Bonsoir, bonsoir zanmi 4 sou tab la jenès. Tout zanmi ki SOE TV Show yo, ebyen nou konnen ankò yon fwa se Junior Selamy, zanmi paw, prezantatè paw. Jodi a la nou vin kraze lit lan, nou vin pote yon bèl bèl show pou ou. Nou konnen deja se Boss Kami ki pral nan kay lan jodi an, kote ke nou pral konnen frè sa ki ap evolye nan lakou Chili nan tout detay nèt kòm dabitid, menm jan nou abitye pran lòt moun yo. Donk jodi an moun ki tap plenyen Junior semèn pase a ou te mennen yon ou te fon show an espagnol nou pat konprann anyen, ebyen jodi a la nou pral gen posiblite pou nou enjoy nou e moun ki pale espagnol yo tou se sou yo pral plenyen paske yo pap konprann anyen nan sa kap fèt la. Bon antouka nou konnen show a son show konsa l ye, nou adapte nou selon envite, tip de envite ke nou genyen nan show la. Donk jan mwen di w lan, Jodi a la a se Boss Kami, nou pral konn tout bagay sou Boss Kami. Boss Kami ka fè anpil pale anpil nan lakou Chili, se yon jèn ki ap travay ase byen. Men, Kiyès ou ye TV Show, pi bèl show mond lan, li menm li ale odela de sa moun wè. Nou al chache konnen sa ke moun pa t konnen, moun pa t panse, moun pa t imajine, sa a l'œil nu ki pa parèt. Donk se sa ki fè ke nou menm jodi an la, nou mennen Boss Kami sou plato an, e nou kapab di tou, se premye rapè, se premye atis rapè k ap evolye nan lakou Chili ke nou mennen nan Kiyès ou ye TV Show. Donk se yon fason pou m di w, ou menm rapè, ou menm mizisyen, ou menm dansè, ou menm atis, Nenpòt sa ke w ap fè a, ebyen, se pa yon show politik li ye, se pa yon show ki vize yon gwoup de moun byen spesifye, byen spesifik, sinon se yon show pou tout moun. Sètadi, Bòs Kami ka la, ou ka la, tout moun ka la. Antouka, jodi a la, pou la premyè fwa jan m di w lan, nou pral gen Bòs Kami ki se yon rapè e nou pral konnen tout detay nèt. Bòs Kami pral fè yon ti pale nou sou rap lan tou. Gen anpil ti pawòl tou k ap pale nan lari an. Nou pral chache konnen kote ti pawòl sa yo ye. Gen nèg ki di y ap bat Bòs Kami depi yo kwaze avè l. Gen nèg ki gen ti menas k ap fèt. Gen yon pakèt bagay. Gen nèg ki di Bòs Kami t al dèyè madanm yo. Bòs Kami se yon frekan, l ap pran pòz zuzu l. Donk, nou pral bezwen konnen vrèman vre, èske jan de bagay sa yo, èske yo egziste, èske yo rive sou Bòs Kami, e si yo rive, kijan li menm li resevwa. Antouka, m ap pran yon ti kout poz, kòm dabitid, epi nou pral fè grand entwodiksyon an la a, ansanm avèk Bòs Kami, kote ke nou pral konnen l an tout detay. Yo tande vibe mwen mize yo di men bòs la gen afè. Bòs Kami nèg Leyogàn sou sa fè sa vin met lapè. Se Ronaldinho nan rap mwen bay tit anplis mwen fèl bèl. M pwofesyonèl chaje metye nèga m pa fè hip hop sèl. Y ap plede sal kò yo menm yon hit yo pa ka bay. Vizibilite 8 bar pa fè art se jès grapyay. Depi yo tande mwen la edèz yo gentan panike. Yo se ravèt pran pòz yo chen nèga pandan yo panike. Yo konnen depi m pa prezan machandiz lan pap ka livre. Di yo se filozòf ba yo 2 fraz yo pap ka livre. Anba je nou è valab ke mwen kapab kwè nan bedan. Mwen nan zòn nan mwen vle lapè si m tande pri m ap fè n pedan. Si yo ta di rap mwen fini fan yo ap di w e nan bouda w. An pasan pran pòz gangstè vin ouvè kò w sa se pou bò w. Bòs Kami konplis wi m enplike nan fè bato. Nèg yo très tèt souvan yo fè yo bon. Manman fin fò doktè a di. Madanm voye kaka. Yo, mwen renmen tande bagay sa nèt. Mwen nigga favori, mwen Stevie Boy la e mwen. Boss. Se 35, mwen Stevie Boy la e mwen. Boss Kami. Mwen Stevie Boy la e mwen. Menm avan ki yo panse freestyle, chèche yon fwa ou retire kalkè. Anndan djòl ou plen bakteri, li menm ba w maladi kansè. Avèk bòs la ou vle freestyle, de je klè ou wè lanfè isi. Ou toujou sal tankou kochon manje atè ou pa di mèsi. Tanzantan ou plede sal kò ou fè konnen w best freestyler. Kibò, te kwè se sou Dèlma w chita w plede vòlè. Freestyle pa m pa fèt gratis, santi w wè w poko atis. Pandan w pale de premye nòt ke li di ke w trè renmen kòk. Nèg ki nan denigre fanm se pousi ki pran gòl lan tou. Se pa fòt ou Stevie Boy, yo di m ak gason w fè lakou. Deja, nivo m twò wo pou ou, Squad X te di m bay vag nigga. Mwen pase Fat Mayèt la pou l ka fin avè w nigga. Team Boss Kami baby. Solo Cassius my nigga. Di yo sa, rap kreyòl gen moun ladann toujou. Gen bagay lè w fè se disrespect li ye. Epi aprann bay moun respè. Nou de retour, nou de retour, jan ke nou te di w lan anvan poz lan, ebyen jodi an la nan Kiyès ou ye TV Show, se atis Boss Kami, yon rapè, yon jèn talan nan lakou Chili ki ap evolye ase byen ke nou menm nou pral gen posiblite pou nou rekonèt. Donk anpil moun konnen l deja, nou konn sa, men gen anpil lòt ti bagay tou petèt ke nou pa konnen. Ebyen se sa yo la a nou vin chache konnen. Kiyès Boss Kami ye? Ki vrè non Boss Kami? Mwen menm k ap pale avè w la, m poko konn vrè non l. Antouka, donk se sa k fè nou mennen l la pou nou konnen vrè non misye, ki bò l soti, ki sa l te konn ap fè anvan l te vin Chili. Poukisa l vin Chili tou? Èske nan mawon li ye? Èske se kèk atis l ap kache pou li? M pa konnen. Antouka, fò n konn rezon an. Donk, Boss Kami se meyè moun ki pral kapab pale nou de li menm. Se sa k fè tou, n ap fè swit ansanm avèk Boss Kami kote ke n ap di w byenveni Boss Kami. Kòman w ye menn zanmi pa m? Se yon plezi pou nou gen w nan Kiyès ou ye TV Show menn. Nou konn sa l ye deja, Kiyès ou ye TV Show avèk Junior Celami se yon lòt vibe li ye. E nòmalman m ap di big up tout moun nèt, ou konprann, ki pral gen chans pou wè live sa jodi a la. E m ap salye Junior Celami tou pou bèl travay sa ke misye ap fè la, avèk tout staff la ki nan studio a, m fè yon gran big up pou nou. Ebyen jodi a la Boss Kami avèk nou nan Kiyès ou ye TV Show. Nou pral konn tout sa n dwe konnen Junior. Bon, Boss Kami, se yon plezi. M konnen si w t ap pran salye moun, ou gen moun pou salye antouka. E mèsi kanmenm paske ou pa rantre nan lojik la. Antouka, Boss Kami, fon ti pale nou de ou menm non. Ki Boss Kami? Premyèman, kot non Boss Kami sa soti, men ki vrè non w tou Boss Kami? E mwen menm se Pierre Angelo Cerisier. Pierre Angelo Cerisier. Cerisier. Cerisier a se non de fanmi an. Ok, fanmi sa bay anpil seriz. Anpil seriz. Se bon gason. Bon bagay, bon bagay. E nòmalman, yo toujou di kote w fèt se moun la w ye, mwen menm m fèt Pòtoprens, fèt lopital jeneral. Ou wè sa m di w? E m fè yon pase Leyogàn tou paske papa m se moun Leyogàn, manman m se moun Jakmèl. Donk mwen menm, mwen te plis baze, apre tan m te fin fè Pòtoprens lan, m te plis baze Leyogàn. Dayè se la m fè etid klasik mwen. Epi lè pou m, lè fakilte m rive, epi m antre Pòtoprens, m antre nan fakilte. Konprann? E nòmalman, e mwen menm, m se nèg Leyogàn, jan m di nou deja. E mwen grandi Pòtoprens alafwa Leyogàn. Paske mwen fè etid primè m kay Frè Jan 23, Bisantnè. Sa yo, sou Bisantnè. Bisantnè. Epi lè m vin pral antre nan klasik, m te vin antre Leyogàn. Men pou byen di w tou, pou m te tèmine etid primè m, se te Leyogàn m te fini l. Ou konprann, m te konn fè ale retou Pòtoprens, epòk m t ap fè mwayen 2. Donk, lè m vin antre nan etid klasik mwen, donk m te tou stab Leyogàn, m te gen chans pou m te fè sizyèm nan yon lekòl, apre sa m fè de uityèm a filo nan yon lòt lekòl Leyogàn. Ok, nan menm Leyogàn nan. Nan menm Leyogàn. Donk gen deja ban m tou antre, gen rimè, gen moun ki di w pase nenpòt 50 lekòl, sa se pa vrè? Non, m pa t pase, m pa pase 50 lekòl paske m te gen paran. Konprann? M te gen paran ki te fokis sou mwen, donk, e mwen menm tou, m te gen yon rèv, chans pou mwen, m fè de uityèm a filo nan yon sèl lekòl. Donk, nan lekòl m fè sizyèm segondè la, m te kite l, se paske m te gen kèk zanmi. Donk, m te manke santi, m te manke retwouve m nan nèg yo, paske nèg yo pa t nèg ki te twò fokis. E m santi tou si m te ret nan menm liy a nèg sa yo, bon, m pa t ap fini jiskaske m pou m ta rive ale etidye syans enfòmatik. Ok, ok. Ou wè sa m di w la? Donk, ok, se byen. Donk, ou fèt Leyogàn, e ou grandi e Leyogàn, ou fèt Pòtoprens, men ou grandi ant Pòtoprens e Leyogàn, lè de. Donk, e pale nou nan fanmi, ou sòti nan fanmi Cerisier, men ou gen frè, ou gen sè. Monchè, m sòti nan yon fanmi, e nou pa pòv non, men nou malere. Ou konprann? Bon, sa se pou eksplike nou malere. Donk, kisa k genyen? Nou menm kòman n ye? Nou vann moun nou ye a. Ou konprann? Moun nou ye a, se li n vann, nou pa vann moun nou p ap ye a. Nòmalman, mwen genyen 4 frè, e 3 frè bò manman. Epi m genyen on frè bò papa, epi m genyen 2 sè bò papa. Ah, fanmi anpil, fanmi anpil. Wi, bon, an total, nou on nonb de 7, m kwè. Yeah, nou on nonb de 7. Ok, donk se ou menm ki pi piti, ou vin nan mitan. Oh, ou pi gran nan tout. Bon, ou gen laj la menn. Wi. Ki ti laj ou? Non, ventèn. On ventèn an US oubyen an ewo? An ewo. Jeneralman, atis ayisyen nou yo, bon, m pa konnen, paske depi yon moun ou chwazi atis, sètadi ou gon vi piblik, vi w vin pa depann de ou menm ankò, donk se sou tout moun ap konn tout lavi w. Men jeneralman, nou konnen atis nou yo, yo pa renmen di konbyen kòb yo genyen, m pa konnen pou moun pa vin mande yo, pou vòlè pa fikse sou yo, men tou yo pa renmen bay laj yo, yo pa renmen di ki laj yo, men Se si lè w al fouye w ap jwenn laj la paske fò w konn ki lè atis lan fèt, fò w konn tout bagay de atis la. Antouka, n ap vanse Bòs Kami w nan ventèn an US. Pa gen pwoblèm. Men sonje wè show sa, Kiyès ou ye TV show, se yon show ke nou dwe konn tout bagay sou moun nan. Se sa k fè nou pa pran moun la k ap vin ban n manti, pa panse tou w ap vin ban nou bagay ke nou menm nou pa konn. M gentan di l tou wi, m vann moun mwen ye a mwen menm. M pa vann moun ke m pa ye a. Ok, bon, bon bagay. Antouka, se konsa nou pral pase yon trè trè bèl moman ansanm. Donk, Bòs Kami, lè l vin ap grandi, li di nou ke li fini lekòl li, de sizyèm a filo nan sèl lekòl, apre sa l al nan inivèsite. Men, pakou Bòs Kami nan jèn gason, kisa w sonje de ou menm lè w te ti jèn w ap grandi menm? Bon, e pakou mwen menm, anvan, bon, m potko Bòs Kami. Paske m sonje lè m fèk antre nan rap pou 2004, 2005, M te gentan konn ap rap sou beat pèpè. Ou konprann sa m di w? Beat pèpè. Pran nòt wi. Yeah, m te gentan konn ap rap sou beat pèpè. Beat pèpè a li menm se beat nèg Etazini konn ap rap. Epi apre sa, DJ gen yo lage l ou menm ou jwenn li tou. Epi ou ekri mizik ou, ou frape afè pa w. Ok, sa k te beat pèpè? Yeah, e sa ki beat pèpè. Donk, beat pèpè a, sa vle di se yon beat ke ou pa al ka yon enjenyè ke l fè pou ou. Sa vle di se yon beat ou just download. Wè swa m sa sou entènèt la epi w pran l ou sèvi avè l. Ok, se menm jan avèk rad pèpè, jan konn nou te di rad moun fin itilize deja epi yo mete l nan doum epi yo voye l. Egzakteman. Ok, ok, se yon bagay konsa. Donk m antre nan rap 2004 pou 2005, men lè m antre nan rap m te toujou ap frape, men lè m te antre nan rap tou, but m se nèg ki te renmen lekòl, m te still toujou fokis sou lekòl mwen. Men pandan m te nan rap, m te nan foutbòl tou. Paske m jwe ti foutbòl mwen byen tou. Nou pral pale de sa, nou konnen w se yon trè fanatik foutbòl e w distro. Men m ka di nan jèn mwen, kòmsi lè m te nan 14 jiska 18 an, donk m se nèg ki fè lari anpil. Lè m di fè lari, kòmsi depi kote chanpyona a ye, w ap jwenn mwen. Kote alepòk te gen animasyon DJ Leyogàn, ou p ap pa jwenn mwen. Alepòk se te Elefat Man ki t ap mennen, se te Sean Paul ki t ap mennen. Sa vle di avan m te Bòs Kami m pase yon pil non, but m te rele Master Lady, anvan m te. Master Lady! Egzakteman. Kòman sa? Non talè Bòs Kami. W pa ka ap kouri avè nou konsa. Gen de bagay bon, pa gen moun la k konn se te Master Lady. Lè w di m Lady m wè fi, lè w di m Master. Egzakteman. Sa vle di m te yon se yon master m te ye nan sa. Ah, ok. Se yon master m te ye nan sa. Kòmsi pase la, Ou te fè etid dè fanm, ou te, ok, ou te fè. Egzakteman. Donk kounye a, nan grandi nou, epi nou non an vin pase avèk Kamikaz. Nou vin pase ak Kamikaz, m kòmanse fonksyone sou Kamikaz la depi pou 2007 hasta 2011. Donk lè m vin nan 2011, epi m gon pèsonaj k ap viv Kanada, m byen avè l, epi misye rele m, nou prèske fè inèdtan ap pale, misye di m, sa w panse? Men kòmsi lè m te konn ap fè mizik, pandan m te rele Kamikaz, nan mizik mwen yo lè m ap antre, w ap toujou tande m di, Bòs, bòs, bòs Kami! Misye rele m, li pale avè m, li di m wè non sa pi komèsyal. Misye di m wè non sa pi komèsyal. Sa w panse? Ou ta fè yon chanjman de non. Se moun sa pèsonèl, li te fanatik ou? Bon, kanmenm se fanatik mwen, se fanatik mwen paske se youn nan nèg ki gen radyo Kanada, m ap voye big up pou misye, misye se Florido, misye gen radyo Radyo Cham, Kanada, Cham FM. Donk, misye te konn woule m anpil tou, misye te konn tande mizik mwen nan gwoup WhatsApp. Epi, misye rele m, misye pale avèk mwen. Efektivman vre, m pran konsèy la, m vin fè yon transfòmasyon. e Kamikaz ki vin ban m Bòs Kami. Konprann sa m di w? Efektivman vre lè m ap vini m wè Bòs Kami an pi komèsyal paske anpil moun renmen l, tout timoun ap di l. Ou wè sa m di w la? Donk m te vin tou kenbe non sa epi m di pou m vanse. Ou wè sa m di w? Donk lè m di w sa, m te pwòp pwogram epòk Elefat Man t ap mennen, Chen Pol t ap mennen, Sa vle di tout lè sa yo m se nèg ki te konn ap fè lari, fè pwogram, fè tout yon seri de bagay. Ou wè sa m di w la? Epi, ou konnen, se Leyogàn nou sòti tou pil rara. Sa vle di nou te chaje, te chaje plezi. E nou pa timoun tou, fò di sa tou, nou pa timoun tou. E yo konnen, e yo konnen paske yo konnen abitye teste m deja. Yo konn teste w deja. Vwala, donk se sa m te bezwen sòti nan bouch ou. Nèg yo konnen, nèg yo konnen. Donk sa vle di se jan w wè m di w la Junior, men m se yon nèg ki still rete pozitif tou. Sa vle di depi lè m ap grandi, donk papa m te toujou di m yon grenn bagay, li te toujou di m se ou ki enpòtan. Avan tout bagay nèt se ou ki enpòtan, menm lè w te gen pitit, ou te gen madanm, se ou ki enpòtan. Paske jodi a la, si se pa ou k ka fè, si se pa ou k ka fè yon jan pou fè tout bagay antre nan nòmal yo, pitit ou madanm ou yo poko ap jwenn anyen, donk sa vle di se ou menm ki pou enpòtan. Se sa k fè grenn mo sa m pran l depi lè m piti, asta jodi a m ap viv avè l. Ok donk se byen bòs Camille donk e men nan anfans ou tou lè wap grandi jèn ti gason ki kisa ou raple w aprè de foutbòl oubyen lè w kòmanse nan rap an 2004 men peryòd avan yo ki kòman anfans lan te ye paske ou te di nou talè a ke fanmi w li pat kite w e ou te gen fanmi men kòman anfans lan te ye ou te konn jwe ti mabou ti woslè ou ti. Anfans lan kòman l te ye donk mwen menm jan m di w la m pa leve a manman m but m leve avèk fanmi papa m. M leve ak grann mwen, granpè m, epi marenn mwen ki se Ana Jala. Donk sa vle di se moun sa yo ki leve m. Donk lè m te leve a moun sa yo, epòk m te Pòtoprens, jan m di w m te lekòl Jan 23, m pa t vrèman gen timoun pou m te jwe. Ou konprann? M pa t vrèman gen timoun pou m te jwe. Men pa kont, gen yon kay devan an ki te gen timoun, men m te gen yon tonton m ki te tèlman strik tou, depi w tande m vin sot lekòl bòdè, se liv mwen. Depi m fin konn leson m, televizyon lib pou mwen, tout bagay lib pou mwen. Ou wè sa m di w? Men, te gen de timoun devan an, kèk fwa, nan wikenn, m te gen chans pou m te jwe ti foutbòl avèk yo nan lakou a. Men pi gwo plezi m pran nan anfans mwen, se lè m gen vakans m al Leyogàn. Ou konprann? M al Leyogàn, nan gran lakou lakay mwen. Ou wè sa m di w, gran lakou lakay mwen, m konn rive pil moun reyini. Ou wè sa m di w, sa sot la, se la l vin bwè kafe, sa sot la, se la l vin bwè kafe. Donk, sa vle di lakou lakay mwen Leyogàn, se yon gran lakou li ye. Se yon gran lakou, gran lakou nan tout sans. Se yon lakou trankil. Lakou trankil. Menm jan lakou Belo. Egzakteman. Donk, sa vle di, lè m al Leyogàn, feeling nan te toujou pi bèl. Ay, nèg te konn toujou ap teke map, m te konn teke map, m te konn kouri sèk. Mwen menm k ap pale avè w la, m se nèg ki gen chans, ki monte, ki aprann monte bekàn nan yon sèl jou. Ou konprann? M monte bekàn nan yon sèl jou. M aprann nan yon sèl jou. M aprann monte bekàn. Sa vle di, lè m al Leyogàn, plezi a te bèl. La ou gen dwa ale la, sa w tande a la, e vakans li ye, maten ou leve la, epi w annik fin bwè kafe nan lakou a, si se espageti ki fèt, ou gentan pran l ou manje la, ou tande. Sa pase rele w, nou ale, n al jwe foutbòl, nou gen dwa, nou gen dwa, wi plezi lage. Ti plaj nou tou, nou te konn al nan ti plaj nou anpil tou. Nou te gen rivyè, te konn te gen rivyè, pa gen yon rivyè ki rele Lawoyòn. Se te rivyè gen lè li bay dlo pwòp konsa tou, gen lè li bay dlo sal, men pa kont ou te timoun. Sa pa t janm enpeche n te konn benyen nan dlo sal la. Se nan dlo w ap lage, ou konnen nan dlo w ap lage. Egzakteman. An palan de dlo, an palan de dlo, e an palan tou n ap fè yon ti retou nan Boss Lady, e non pa Boss Lady non. Master Lady. Master Lady, Master Lady. E Bòs Kami, e bon, pa t pot non sa a pou bèl twal, sa vle di, paske ou gon bagay ou te konn fè. Wi, efektivman. Paske nòmalman lè m te pi piti, yo, m te gon koulè menn se kòmsi m te ka di menm koulè a pla menm. Pla menm. Yeah, Ah, ou te grimo oubyen ou. Monchè, m te gen gwo koulè. Gwo koulè. Tout lè m gen. Bon, ou pèdi grimo an, ou pèdi, non, ou pèdi l, lè di, ou pa vle di ou te grimo. Non, m pa t grimo non, m pa t grimo men m te gen bèl koulè. M te gen yon koulè nòmal, kòmsi, e pa t klè non. Bon, wè, si w ap gade, imajine w, si w ap wè koulè m gen la kounya. Donk, si m di w m te gen gwo koulè, m pa t grimo men m se yon nèg ki te gen gwo koulè. Wi, sa vle di m te gen gwo koulè. Ou te gen ti albinos sou ou. Efektivman, m pa t lèd ti gason tou, ou wè sa m di w la. Donk, epi, kote m sòti? M sot nan yon lakou ki, lakou lakay mwen gen non, ou wè sa m di w la. Lakou lakay mwen gen non, bon, fanmi m tou, se yon gran fanmi malgre tout moun yo, tout moun yo te gentan, nan lè anvan m te fèt, tout moun yo te gentan pati, ou wè sa m di w la. Men kòmsi nan zòn kote m sòti, Kabarè onzyèm seksyon Gwo Mòn nan, depi w pale de lafanmi Cerisier, se yon referans. Ok. Se yon referans. An palan de, pa la famille Cherizier non, sinon, e Master Lady, zòn Gresye, ou fè plis ke 1 an ou pa ka pase la, paske, selon enfòmasyon n genyen, ou t al nan yon plaj. Epi nan pran pòz jènjan w, depi yon tifi nan zòn nan, se ou menm. Epi gon nèg ki ou t al koze avèk mennaj li, nèg sa a pati dèyè w, ou lage lakay ou Leyogàn, epi ou pa janm ka tounen nan zòn Gresye ankò al nan lanmè. E pa t mwen non, e pa t mwen non. E se te toujou menm ekip mwen paske. Yo mal ban m enfòmasyon. Yo mal ban m enfòmasyon. Bon ladann kanmenm wi Bòs Kami. Se ekip mwen, se ekip mwen. Paske nòmalman, lè m di w ekip mwen, bay, ekip mwen pa t kòmsi zanmi nan lari a. Ekip mwen se te nèg anndan lakay mwen. Ekip mwen pa t twò gen anpil moun. Nou te gen 3 moun. Se 2 frè, epi mwen menm ki neve nèg yo. Ou wè sa m di w la? Epi apre sa, te gen 2 lòt nèg ankò ki te nan antouraj la. Men e pa mwen sa te rive. Sa te rive yon tonton m. Ou wè sa m di w? Men, pa la swit, bagay la te vin kalme paske ki sa l ye? Lè kòmsi w gen yon fi ki avè w, epi w wè l, w al yon kote, ou la, ou wè l pa chwazi baze avè w, l al baze a yon lòt moun, sèke tan pa w la pase. Depi tan pa w la pase, se poze. Ou pa la. Fò w konprann sa otomatik. Egzakteman. Donk, mwen menm, an bon flannè, depi m wè sa fèt, fè tèt frèt. Ou konprann? Si se mwen ki te nan pozisyon frè a, m t ap fè tèt frèt. Pa fò w tounen. Si reyèlman m te bon, m te bon pou w, w ap tounen sou mwen kanmenm. Alèz, alèz. Ou konprann sa m di w? Ebyen, nòmalman, sa e pa mwen l te rive. Ou konprann sa m di w? Sa e pa mwen l te rive. Men ou te nan menm baz, vi ke ou te nan staff lan, Egzakteman. ou te oblije pran pridans, ou pa t ka mete pye w Gresye. Bon, ok. Egzakteman. N ap vanse. E kòman, Master Lady, Master Lady alepòk, ou te konsidere w jènjan anpil. E depi w koze a yon fi, ou pa ka pa bo. Depi w wè yon fi, depi w vle fòk li mennaj ou. Eksplike nou pati sa a non. Bon, Èske ou te gen ti bagay sou ou, ti mouchwa wouj ou, kòm m wè ou toujou ak ti mouchwa wouj la tou. Pa t gen fèy, pa t gen boutèy. Men sèlman, granpè m te byen benyen nou. Ou wè sa m di w? Granpè m te byen benyen nou. Paske kisa k gen? Ou konn kijan peyi Dayiti ye deja? Peyi Dayiti gen yon bagay ki rele aparans. Aparans. M gen dwa pa ka manje lakay mwen, men vi ke fanmi m gen non, si m rive deyò a la, m di m bezwen tèl bagay, m ap jwenn nenpòt 10 moun ki pou kouri ban mwen l. Men pandan yo pa rann kont sa yo pral ban mwen an, si anndan lakay mwen pa genyen l. Ebyen, se sa k te gen. Se sa k fè tout moun te vin kouri pote boure, se te nèg ka Jan Nwèl, paske granpè m te rele Jan Nwèl, nèg ka Jan Nwèl, nèg ka Jan Nwèl. Ou wè sa m di w? Epi, ou pale ti gason tou. Ou t ap abize de sa tou? Bon, e pa nou p ap di abize paske m pa t nèg ki te ko gen gwo lespri vre. M te just gen lespri pou m fè sa m ap fè yo, men m potko nèg ki te gen may pou m te panse vrèman vre. Yo, pase la, fè sa, tounen lòt bò fè sa p ap itil mwen anyen. M potko gen may, but m te just gen may pou m varye fè sa m ap fè nan lari a. E pou w t ap viv alepòk, w ap pwofite de kapasite w, pou n di sa. Egzakteman. Men èske w zuzu vre? Paske gen anpil nèg, bon, m p ap kouri fè tranzisyon nan chimi an non, men gen ti repitasyon sa, Bòs Kami toujou ap pran pòz zuzu l, misye bagay, misye panse bèl gason li ye, sa k pase menm? Li pa zuzu vrèman non, donk m se yon nèg ann di pito m pa sou moun. E m ka di m pa sou moun. Sa m vle di lè m pa sou moun? M ka toujou wè w. M ba w respè frè m sa k ap fèt la anfòm. Men m pa konnen w, m pa konn pase w. Ou konprann sa m di w? M pa konn ki moun ou ye. Men si m pa konnen w, m pa ka kouri al antre sou ou. Ou konprann sa m di w la? Si m pa konnen w Junior, m pa ka kouri al antre sou ou. M ka toujou wè m ba w respè frè m. Ala, on love, respè. Men m pa pral moute sou ou. Se sa k fè anpil nèg toujou ap di, gen nèg ki di l vre. Sa w di a se yon bagay ou konnen. Gen nèg ki di m ap pran pòz zuzu m vrèman vre. M pa ka nan kesyon ti misye pou pral pale sa m pa konnen. Wi, sa w di a w konnen l. Men e pa zuzu m zuzu bro. Jan m di w la menn. Ou pa sou moun. M pa sou moun. Ou pa depi devan. Tankou Efnè te di mwen, dèfwa e poze m poze m lakay mwen epi m wè nèg vle antre sou mwen. Ou konprann sa m di w? E sa mennen tou ti rayisman tou, ti ba, bon, ok, n ap rive sou sa. E dosye sa li anpil, li pa piti. E pou nou fini avèk dosye Ayiti an, e lòske ou fin fini lekòl ou, ou antre nan inivèsite, ou te antre nan ki inivèsite ankò? Monchè, m te antre UNASMO. UNASMO. Université des Sciences Modernes d'Haïti. Mwen menm m te nan RECAT. Yeah, m te pase nan UNASMO tou. Se yon ansyen UNASMO la. Ok, m t ap pran syans enfòmatik. E m antre anndan an 2011. M gradye an 2014. M kwè m gradye 6 desanm. 6 desanm 2014. Se te Ti Jude ki te parenn pwomosyon m nan. Ti Jude? Yeah. Célestin. Ah, Jude Célestin. Exactement. Ah, tonton, pale nou, avè ti Jude la. Bon, m pa konnen. Epi se ki te parenn pwomosyon m. Donk, e pandan m te nan fakilte, men m te toujou ap bwase tou paske m te toujou ap sèvi a sa papa m di m nan, se ou ki enpòtan, se toujou bat pou mete may. Donk sa vle di m ka di depi lè m antre an 2011, pandan papa m ap fè bagay yo pou mwen, men m ap fè bagay yo pou kò m yon lòt bò. Yeah. M ap mete bèl may. Bèl may pozitif. Pozitif. Ok. Donk, se sa ki te vin rive e nan kesyon atistik lan, ou pase de Kamikaz a Bòs Kami. Yeah, m pase de Kamikaz a Bòs Kami, jan w wè m di w la. Men, m se youn nan nèg k ap pote idantite Blood depi 2009. Idantite Blood. Lè w pale m de idantite Blood lan, ou vle di mouchwa wouj lan? Egzakteman, mouchwa wouj la. Ou se on fran mouchwa wouj. Fran mouchwa wouj. Malgre jodi a m pa pwone mouchwa wouj, men sa pa kont anndan kè m se mouchwa wouj. Ok. E sa k pase a mouchwa nwa? Ou pa t nan kesyon mouchwa nwa? M pa t nan mouchwa nwa paske se te yon chwa l te ye. Ou wè sa m di w, se te yon chwa l te ye paske pa bliye, m se nèg Leyogàn. Fantom se nèg Leyogàn. Men nèg ki te mennen m nan, ki te mennen m nan Barbecue se te Zak Touch. Ou konprann? An 2007, m vin al fè yon mizik nan QM Records avèk CIH, gwoup m ta pral gen ki ta pral vin transfòme an Biskad 54 la. M al fè yon mizik avèk CIH nan QM Records, nan studio e Anbasad Ken avèk M-Mix lan. Epi se la m te vin rankontre avèk Zak Touch, alepòk ki te konn vin mete kibòd nan studio a. Epi efektivman lè misye gade, misye wè nou ka frape, misye di nou se nèg ki gen avni, epi misye ba n nimewo l. Misye, lè misye ba nou nimewo l, epi next pwojè m te gen pou m fè, e ki t ap titre Pa pote boure. Efektivman, k ap titre Pa pote boure, se misye ki te fè beat la, e mizik sa tou se youn nan mizik ki te rekòd nan Tapajè Records. Epi, e se, e de la etan tou, m ta pral tou pote idantite Blood, Paske lè n rive anndan an, bon, lè nèg yo vin konnen se nèg Leyogàn nou ye, se Leyogàn nou sòti, ou wè sa m di w. Ou konnen, alepòk, alepòk kòmsi chalè rap la, kòmsi chalè rap la t ap moute. Men nan moman sa a, nèg yo te toujou kòmsi prè. Depi yo wè kòmsi jèn nan gen talan pou yo pran yo moute pa dèyè yo toujou. Egzakteman. Pou yo ka fè klan an pi solid. Egzakteman. Donk, m te gentan gen chans depi 2009 m ap pote idantite Blood. E mwen menm avèk Dòti e konsa m ye. Mwen menm avèk Dòti, tankou de frè, paske mwen menm ak Dòti prèske chak wikenn, nou toujou moute Leyogàn ansanm. M te gen Eva tou, mwen a Eva e konsa n te ye. Ou wè sa m di w la? Donk, jan m di w la, m te vin pote idantite Blood. M te gentan gen chans gen mizik avèk, m te gen mizik avèk J-Plick, m te gen mizik avèk Dòti. M te gen yon kolabo ki te fèt ki te gen Dòti, ki te gen nèg Sakrifis Z sou li, epi ki te gen nèg Zokran sou li. Zokran nan, se youn nan bèl gwoup ki te gen, m te ka di youn nan best gwoup ki te gen Leyogàn. Ok. An nou tou rete nan kesyon rap lan, paske bon, se yon rapò e, se pou sa w vin la, e tout moun konnen Bòs Kami se yon gwo rapè Chili, e men Bòs Kami pa vin rap Chili, Bòs Kami ap rap depi 2004. Depi 2004 pou 2005. 2004, 2005. Men lè m gen chans fè premye, lè m gen chans rekòd premye mizik mwen se an 2007 nan QM Records. E ki nan ki moman espesyal ou vin santi w ke w se yon atis? Oubyen moman sa poko janm rive? Moman an li rive. Moman m te vin santi kòmsi ke mwen menm m peze, m peze lou vrèman nan game nan, ou wè sa m di w. E se lè an 2016 mwen te vin fè Sou Bezwen Byen Pase avèk Anbiskad 54. Lè nou vin fè Sou Bezwen Byen Pase, donk nou fè videyo, men se pa premye videyo nan Anbiskad. Nou te fè yon videyo avèk Anbiskad an 2013, men videyo sa, li te reyalize, li te mal reyalize, donk nou te tou pa t rete sou videyo a. Men an 2016, nou te reyalize yon trè bèl klip, ou wè sa m di w la, ki te gen chans, ki te pase nan diferan chèn tele nan kapital la. E pa rapò a videyo sa, ki sa w te jwenn de pozitif, ki jan chanjman te vin ye, ki fè w te vin santi kèt sa se yon lòt bagay, m ap viv nan yon lòt mond la. Anpil moun te gentan ap gade n yon lòt jan paske alepòk m fè videyo sa, m te gentan fini nan fakilte a, m te kòmanse fè metriz an 2015. M te fè 2 mwa nan metriz la, m pa t fin fè l. Ou konprann? Men se mwen ki pa t chwazi fè l pou kantite lajan m wè. Kantite lajan ameriken m wè l t ap vini. E men menm m te gentan ap met yon may anplis, m di shit, jan peyi a ap vire la, pou m al fè yon metriz tout kòb sa. E gen nèg m konnen ki pèfòman, ki ekspè, ekspè, ekspè nan yon domèn, li menm li poko ka, li poko ka frape. Malgre lavi, kòmsi, apa de sa w konnen an, li depann de chans ou tou. Chak moun gen chans pa yo nan vi yo. Donk, kan m pral wè kòmsi m pral wè m vin pran yon lòt level, Se lè ke m fin fè videyo sa an 2016, epi videyo sa vin ap woule tout kote. Alepòk, m te rete Premye Site. Paske m fè prèske 6 an Premye Site Louvèti, e Pòtay Leyogàn. Pòtay Leyogàn. Egzakteman. Donk, lè m vini la, lè m ap sòti, paske vire tounen Karayib ap woule m, chak lè match Karayib ap woule m. Karayib ap woule m, Sky te gen chans woule m, chèn 20 konn woule m. Donk, moun yo toujou wè m sou Karayib, ou wè sa m di w la? Men alepòk, ou potko vrèman vre pou nèg ka fè ti videyo, bagay voye ba ou, sa pa t twò nan may. Men depi moun nan wè w, li gentan di w, yow, m t ap gade videyo w la wi menn. Efektivman vre, lè m vin ap sòti nan riyèl bò lakay la, gen moun k ap vin fè siy sou mwen, sa vle di se mwen menm. Se ou menm. Se mwen menm, se mwen ki, egzakteman. E di, ou vin santi ke non an, li, ou kòmanse ap rive sou moun. Egzakteman. Kòmsi m vin santi, kòmsi bagay yo kòmanse ap fèt. M te vin fè yon featuring avèk yon patnè Orlando ki rele Shelman, yon mizik ki rele, oh, kòman mizik sa rele ankò? M pa sonje mizik la, men se mwen ki te fè, e mwen ki fè, m rap sou li, m fè refren an tou. An toujou nan menm kad 2016 la. Lè m vin ap fè tout eksplwa sa, mizik sa m ap di w m fè a patnè a, Dead Crazy te nan studio kote l anrejistre a, ki li te anrejistre nan King Records, kay J-One King, e sou Bisantnè a, dèyè kolèj Sen Pyè, m kwè. Egzakteman, se la mizik sa te anrejistre. Dead Crazy te la, lè Dead Crazy ap tande l, Dead Crazy di sa bon wi ti mesye, sa bon wi, kenbe la wi. Efektivman, tout lè sa, m kòmanse santi mwen menm pèsonèlman vre m ap pran yon lòt pwa. Men ekonomikman tou, kijan sa te ye pou alepòk? Èske w te wè gon diferans de avan avèk de kounya lè moun kòmanse ap lonje dwèt sou ou, yon al jwe ti pwogram ou, yon ap peye w, kijan sa te ye pou ou? Wi, m te konn al jwe pwogram, paske m pa janm bliye m gon pwogram m te jwe avèk Wendy. E nan Juventud Night Club, men m panse se te epòk 2011, 2011, m te jwe yon pwogram a Wendy ki te gen DJ Jack, ki te gen Wendy, ki te gen plizyè lòt gwoup Leyogàn. Lè m al jwe pwogram sa yo, peye yo peye m. M te konn jwe pou yon pwodiksyon ki rele Mena Prodz, Mena Moïse Production. Se te yon ti jèn Leyogàn menm, anfen, ki t ap fè yon travay, ki te deside eseye vann jèn ki nan kominote yo. M jwe plizyè pwogram pou misye, m jwe a DJ Jack, m jwe avèk, m jwe a DJ Fanfan tou. Ou wè sa m di w? Men pwogram sa yo, chak lè m fè yo, m te konn toujou touche. Ou wè sa m di w, yo te konn peye nou nòmal. Lè w pale m de nòmal, Peye m nòmal, 500 goud, 200 goud. Non, pa 500 goud. Pa 500 goud. M sonje lè m al jwe nan Wendy a. Men pa bliye, n ap pale la de 2011, Wi, 2011, egzakteman. Avanse, nèg te gentan ap benefisye kòb. 2011, imajine w 2011, m ap met tenis k ap vann 125 dola ameriken, men. M ap mete grenn kepi Miami Heat k ap vann 25, 28 dola. Nèg te gentan konn jan pou ye. Alèz, monchè. 2011 m ap di w la. Ou wè sa m di w, jis dènyèman m gon moun ki voye ti foto sa yo, men m di, mesye! Bòs Kami ap met Jordan depi lè l te egare, mesye. Ale vwa kounya. Wi, ebyen egzakteman. Lè n al jwe pou misye, m kwè misye te ba nou epòk sa, swa misye te ba nou 250 oubyen 280 dola. Ameriken. Ameriken. Ameriken, epi kounya tou, yo te ba nou afè de 20 K. Epi, pou byen di w tou, alepòk m t ap fè rap, kòmsi moun nan zòn yo te yon ti jan solidè avè nou, avèk moun ki te anndan kay nou, paske yo te gade mouvman an vrèman kòm yon mouvman ki etranj. Donk, m ap fè, m kòmsi ou wè tout epòk IBM t ap fè mizik, nou lage cha, te gen lè Rockfam t ap fè lame a deplwaye, tout lè sa yo m te gentan ap fight. Men moun nan zòn nan tou, moun ki antouraj nou, yo te konn, yo te kontan mouvman an. Konprann? Yo te, egzakteman, yo te anvlope, egzakteman, yo te anvlope mouvman an pou pran nou, pou ale avèk nou. Se te ekselan, se te Pou nou pa bliye fil dide a, jan m di w la, m jwe pou Mena Moïse pandan 2 fwa ou 3 fwa, li te toujou peye nou. E Dòti te fè yon pwogram nan Juventud Night Club tou. Wè se nan Juventud Night Club tou. Men, pa rapò avèk jan Mena te peye m, yo pa t ba nou kòb konsa. Paske pa bliye nou menm nou te gentan blood, nou te gentan pote idantite blood. Ok, ok. A di se yon bagay pou te sipòte kan an. Egzakteman, sipòte, egzakteman. Ok, ok. Ou konprann sa m di w la, se te yon bagay konsa l te ye. Donk, sa vle di, pou n te fè mizik, men menm pèsonèlman, m se yon nèg kòmsi depi lè m antre nan mizik, m se youn nan nèg k ap envesti anpil. Paske m gen mari mwen ki te renmen m anpil, depi m mande l yon kòb l ap ban mwen l. Papa m, m pa wè avè l chak jou, men chak lè, chak wikenn depi m wè avè l li ban m kòb. Ou konprann sa m di w? Chak wikenn depi m wè avè l li ban m kòb. Donk, sa vle di, mwen menm pèsonèlman m te toujou vin gen mwayen nan men m pou m fè de seri de bagay. Donk, si nou byen konprann tou, Bòs Kami, rap lan vle di yon pakèt bagay pou ou menm. E kisa rap vle di pou ou? E tou fon ti nou, tou fon ti pale nou antanke yon premye rapè ke nou ap resevwa la. E tou fò nou ti pale nou de mouvman rap lan, e diferans, mwen tande rap, hip hop, sa l anglobe, sa l genyen, sa l pa genyen. Fò nou pale de sa. Hip hop la se yon tèm jeneral li ye. Ou wè sa m di w? Hip hop la se yon tèm jeneral li ye. Sa vle di, w ap wè kòmsi kankou nan radyo, nan radyo li Etazini, y ap di w hip hop. Ou konprann? Y ap di w hip hop, sa vle di se pou nèg ki Etazini yo. Men nou menm, kòm nou fè, w ap wè, gen nèg ki vin avèk tèm sa rap ayisyen an, m renmen l. Men rap kreyòl, le rap ayisyen. Non, men menm, gon lòt nèg, m pa sonje kiyès, men gon nèg ki te vin avèk rap ayisyen an, m te renmen tèm nan. Ou wè sa m di w? Paske si y ap di w rap fransè, ou wè sa m di w? Yo di w rap ameriken. Yo di w, w ap wè yo di w, ou ta sipoze di w rap kreyòl. Poukisa yo pa di w rap anglè? Yo di w rap ameriken. Eben menm jan tou, wi, yo ka di w rap ayisyen tou. Ok, epi pou l ka tou ale vè kote l sòti an. Egzakteman. Paske, jan w di l la, la, si w di m kreyòl, gen plizyè lòt peyi ki pale kreyòl, Matinik, Gwadloup, anpil nan Antiy yo. Men peyi sa yo fè rap tou kanmenm. Wi, yo fè rap, men ou konnen, sa vle di, lè w ap, kòmsi jeneralman, w ap gade menm rap fransè a, malgre kòmsi jan nèg yo rèd nan rap fransè a, malgre rap fransè a tanzantan l monte, l pa janm ka ret anlè vre. Ou wè sa m di w? Malgre si w ap gade tou, w ap wè rap ameriken an l bese tou. Ou konn sa m di w? Gon lòt tandans k ap vini la, se sa k fè m bezwen pou klè avè m nan sans sa. Monchè. Gen anpil bagay m tande w di ki anglobe nan, m pa konn si se nan rap oubyen nan hip hop. Monchè, mwen menm, jan m konprann li, e kankou gen nèg kòmsi vin gen trap la la nan moman an la k ap fè yon pakèt bagay. Ou wè sa m di w? K ap fè yon pakèt pale. Gen nèg ki di rap, rap rete rap, trap rete trap. M ka dakò, rap rete rap, trap rete trap. Men pa bliye, avan te gen rap, sa n rele hip hop la. Ou wè sa m di w? Men kounya la, trap la li menm kote l sòti? Se kòmsi m mèt di se hip hop la ki bay nesans a trap la. Yo di m Selon mwen menm. Nan hip hop la, yo di m gen grafis yo tou. Gen grafis ki ladan. Kòmsi, lè w pran, ann pran pa egzanp Jerry. Lè w pran Jerry, depi w wè Jerry, w ap di Jerry se Jerry nan hip hop. Jerry pa rap, men Jerry nan hip hop. Ou wè sa m di w la? Li nan hip hop paske pa bliye se art li ye. Ou konprann? Se art li ye, se grafis. Sa vle di, lontan lè w te fèk ap fè rap, tout nèg ki t ap chèche fè yon videyo, e kote gen grafiti l t ap chèche. Paske depi w te wè rap, ou te gentan wè tout bagay sa yo ladan l. Ou konprann? Men selon mwen menm, m wè trap la, m wè se rap la ki bay nesans avèk trap la. Ou konprann sa m di w? Paske si pa t gen rap, si pa t gen rap, te gen dwa pa janm gen, pou mwen menm trap la, kòm m te ka di sa, se yon revelasyon li ye. Ou wè sa m di w? Se yon revelasyon li ye. Donk, si pa t gen hip hop, te gen dwa pa janm gen trap. Ok. Jeneralman, Bòs Camille, ou fè mizik sosyal, ou fè tout diferan tip de mizik. Men èske w gon bagay kòm si yon sous denspirasyon, oubyen ou gon yon mak fabrik? Depi ou pale de Bòs Camille, kòm si yo ka tou idantifye w pa rapò avèk tèl stil oubyen tèl bagay ke w toujou fokis ou sou li nan mizik ou yo. Monchè, lè w pale de mak fabrik, sa vle di, tankou, n ap pran egzanp, Roody. Depi w wè Roody, ou gentan wè kisa Roody ka fè, w ap fasil pou idantifye Roody. Men mwen menm l ap difisil pou idantifye m paske m fè tout stil. Lè m di tout stil, m fè tout tip de tèks. Ou konprann sa m di w la? M fè rap love, m fè rap gangster, m fè rap konsyans, m fè rap sosyal. Ou konprann sa m di w la? E mwen m ka di m se yon atis ki a plizyè karaktè. E lè pou ekri, èske ou gon moman, M pa gen moman, fasil, fasil. Kijan? Men m ekri fasil. Kòman m ekri? W ap wè, lontan, se te kaye. Depi tout kote m fè valiz mwen nan do m, kaye m nan do m. Ou wè sa m di w? Men de nos jours, rap pa fèt ankò konsa ankò. Menm nèg ki te konn ap itilize kaye valiz anvan m jodi a, anpil pa itilize l. Ou konprann? Anpil pa itilize l. Kounye a e telefòn li ye. Ou konprann? Se telefòn li ye. Paske mwen menm, ou wè kòmsi youn nan mwayen m genyen kòmsi mwen enspire byen, se lè m ap travay. Si m ap travay, ou gen dwa wè kòmsi m gen dwa lakay mwen la, pa egzanp, m te gen pou m pentire lakay mwen pandan m ap pentire, epi e le moman m te gentan gen yon pwojè m ap panse sou li, epi pandan m ap pentire a, epi lè sa a, ide ap desann. Ide ap desann, pandan ide ap desann nan, m tou ap lage nan telefòn, epi ou gen dwa wè m kite pentire la m t ap fè a pou yon ventèn de minit, epi si se 2 vès 12 ba m ap fè, m gentan ale fip fip m fè 2 vès 12 ba. Sa vle di mwen menm pou m ekri pèsonèlman, Ou pa gen pwoblèm. Non, li pa difisil. Ou ka ekri sou tout tip de sijè. Enben sijè a li ye a. Ok. E ou freestyle tou oubyen non? Monchè, m pa freestyle. M pa freestyle. Men si m rive yon kote, depi se freestyle ap fèt, depi freestyle ap fèt, m ap freestyle. Ban nou ti bagay non, ou pa ka fòse ban nou ti bagay la sou Kiyès ou ye TV Show. Ban nou ti bagay sou Kiyès ou ye TV Show la. Yo, Kiyès ou ye TV Show, so nou konn sa l ye deja, se youn nan best show ki gen nan moman an. Talè, talè, fò m ta bay beat la, non, m pa beat, m pa fò nan bagay sa. Pa renmen m beat non, pa renmen m beat non. Yo wè TV Show se youn nan best show ki gen nan moman an. Depi w tande Bòs Kami pase talè, tout nèg pral bezwen pase paske yo konnen m se touman an. Yo, m se nèg Leyogàn, tout nèg konn sa m reprezante nan hip hop Chile a. Èvè nèg ki panse w ka vin anfas mwen nega, m pap ba w manti m deja voye w jete a. Ou banm moman, tounan, touman, chile a, voye w jete a. Ki stil sa ye? Ki stil sa ye? Sa m ba w, m ba w rim la. Ok, on rim la. Konbyen bar li ye la? 4 bar li ye. 4 ti grenn bar sèlman. Bon bagay, bon, jodi a la nou vrèman kontan. Nou vrèman kontan, jodi a la nou gen Bòs Kami ankò yon fwa, yon atis ki valide e ki fè prèv li nan lakou Chili, nan kesyon rap depi Ayiti tou k ap travay, e misye ap ban nou, misye ap pase bèl bagay. Nou menm k ap gade live la la, e tou mete ti dife pou li, paske nou pou ankouraje sa k ap fèt la. Bòs Kami, n ap kontinye ansanm avè w, e ke tan an la ap avanse sou nou grandman. E n ap sòti, bon. Bòs Kami, Bòs Kami genlè djòlè tou wi. Non, m pa djòlè, m pa bezwen pè pou nou. M pa pral depoze, m pa pral rele Uber, m pa pral bon jan pou ye. Menm jan m gon dènye mizik la, ki rele m ouvè pòt la. On mizik m gen m fè a on nèg la, aprè nan, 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 nan. Ouvè pòt pou tout nèg Chili. Yeah, m ouvè pòt la, m ouvè pòt la, tout nèg ki bezwen. Ou bezwen, tout sa w bezwen tcheke m. Ok, paske se santral la li ye. Se on pwen fiks. Still domination li ye. Still domination. M ap vin sou still domination, sa k fè m bezwen kite Ayiti a rapid. E m ap kite Ayiti a rapid paske, bon, m panse ke nou pale un peu de tout et de rien sou Ayiti an. Sou orijin nou. Epi pou Ayiti a, youn nan pi gwo feat m ta pral gen nan karyè m, m te ka di, ki se modèl mwen, ki se yon nèg m prefere anpil. Paske depi lè m fèk ap tande Barikad, m te gen 3 atis prefere ladan l. M te gen Brital, m te gen Katafal, m te gen Fantom. Paske alepòk m te kòmanse rap, lè m ap gade lakay mwen, m te konn wè Brital lakay mwen. Ou konprann? M te konn wè Brital lakay mwen. Donk se youn nan rezon m te gen 3 nèg sa yo. E pa t pou kesyon grosso modo, non, e pa t pou grosso modo. Brital pa frè pa m. Eskize m, Brital frè pa m wi, non, jèn vibe la. Epi m ka di kòmsi, yo, Fantom se youn nan nèg, se youn nan nèg kòmsi ke m tolere anpil, men. M renmen atis la, m renmen pèsonaj la. Ay men menm son nèg e tou wi li ye. N ap tou kite l la, n ap tou kite l la pou l pa fè zen. Bon se a zen an n ap kite l pou talè paske nou pral antre sou sa. Anfèt, ou konnen nou, pou moun ki pa konnen, mwen menm Bòs Kami, nou pataje kèk ti gwoup, nou toujou ap fè ti deba, ap gade tou. E donk gen ti deba k ap fèt la, sitou nan dosye Fantom, dènyèman, sa k ap pase yo, ke mwen menm tou m te vle poze w kèk kesyon sou sa. Men nou poko la, n ap vin talè nan zen an, ok? Pou m pa bliye, pou m pa bliye ide m ta pral bay la, se youn nan feat, se youn nan feat ke m potko jwenn, ke m te sipoze fè l an 2016. M te sipoze fè mizik la an desanm. Ak kiyès? Avèk Fantom, ki t ap gen Dòti. Ou konprann sa m di w? Men feat la se te Anbiskad 54 li t ap ye. Pandansetan gwoup mwen an tou li te gentan vin redwi paske gen 2 nèg ki te gentan pa t sou sa. But m te vin kanpe mwen menm avèk yon lòt frè k konn fè RnB. Pwojè sa li t ap gen nou 4 sou li, li t ap gen Bòs Kami, li t ap gen Des, li t ap gen Dòti, li t ap gen Fantom. Mizik sa t ap rele Ilimite. E mwen ki t ap fè refren an. Donk li vin tonbe, pwojè a tonbe a lo. Li vin tonbe a lo. Ou wè sa m di w? Men pa kont, m gen pou m al Ayiti, depi m al Ayiti m ap fè feat la a Fantom kanmenm. Ou gen yon relasyon ak Fantom, nou konn pale? Wi, nou konn pale, nou konn pale, men nou gen kèk tan nou pa pale la. Ou konprann, nou gen kèk tan, paske mwen menm avèk Fantom nou te konn pale paske tout pandan m te isi, nou te gen bagay pwogram nou te konn jere, nou te konn jere Ayiti. Men lè pou n pran Fantom negosyasyon e mwen ki fè l. Ou konprann, negosyasyon e mwen ki fè l. Men m pa konsidere w, m pa konseye w e pale ekri Fantom nan moman la, paske se sur et certain. Nan moman la, se youn nan frè, jan m di w la, se youn nan nèg kòmsi m trè tolere, Mwen menm kote m ye a, men sitiyasyon peyi a fè m fistre, e pou sa k pase m isi a, mwen m still rete solidè, paske kisa k gen? Mwen m toujou di yon nèg sa, m p ap kouri dèyè kòb. Ou konprann? Just Ann ale, n ap kite, n ap kite dosye a, ann ale. Bon, m ap kite w, wi, m ap kite w. Non, ann pase, ann pase, m p ap pran cho a nan men w. Ok, bon, pa gen pwoblèm. Bòs Camille, de Ayiti, e gon rezon kanmenm ki fè ou pa kontinye Leyogàn, ou pa kontinye Pòtoprens, aktyèlman se Chili ou ye. Sa k pase menm? Kòman Bòs Camille ateri Chili? Pa t gen rezon, pa t gen rezon. Vini m Chili, brother, e kòmsi m ap vin Chili an novanm, m tande pale de Chili petèt mwad jwen. Men, pou n rete nan ide a, e m pa vin, jan m di w la, m pa vin Chili paske te gen yon obligasyon. Jan m di w la, m te kòmanse fè metriz an 2015. M te fè 2 mwa, m pa fin fè metriz la paske m te gentan fè yon lòt kalkil. Men epòk sa. Kalkil sa, e pa t kalkil lage kò? Non, e pa t kalkil. E pa t non, e pa t kalkil lage kò paske m te gentan gen chans tou, m t ap fè, m te gen 2 ti lekòl pwofesyonèl, m te konn ap mete ti may. Paske ou konnen, lè w fè syans enfòmatik, egzakteman, lè w fè syans enfòmatik, sa vle di pou w ka toujou rete ajou, fò w bat kòmsi pou w ka toujou tanzantan w ap use may ou, ou wè sa m di w. Egzakteman. Se te sa, ide a e te sa l te youn nan rezon tou. Men apre sa, m te annik fè yon 6 mwa, but m pa t rete. Ou konprann sa m di w? M pa t rete. Sa vle di, ide vin Chili a, jan m di w la, m pa t genyen l. Men m te toujou la nan street m ap mete may, dayè m te gen ti biznis telefòn mwen, m gen nèg ki konn tcheke m. M gen dwa ba l. Non, m pa t vann pappadap. M te konn vann telefòn sèlman. M te konn vann telefòn. Bò katedral? Non, pa t bò katedral, lakay mwen. M konn vann, m toujou, m konn, pa kont, m toujou fè street bò katedral, bò katedral e lakay mwen. Ou konprann sa m di w? M gen dwa gon moun ki bezwen ranje, kòmsi ki bezwen ranje yon òdinatè la, but se mwen k ap ranje l, fò m al chèche ekran an. Yo konn anba e santral la l ye. Men pa kont, m te gen biznis telefòn mwen tou, m gen frè k konn tcheke m, m gen dwa ba w yon telefòn, m ta sipoze vann li 1400 dola. Ou wè sa m di w? 1400 dola. Epi mwen menm ou gen dwa tcheke m. E m ta sipoze vann li 1400 dola, ou gen dwa tcheke m, epi m ba ou l. A di 1400 dola, men menm si e mwen ki vann li, m ap fè 400 dola sou li. A lepòk, e telefòn sot Etazini, ou konn depi w di telefòn Ayiti, ou konn sa w vle di. Ou wè sa m di w, ou gen dwa vini, epi m ba ou l la, m dwe 1250 dola li ye, sa se pa m nan. Ou menm, si w vle vann li 1500 dola, se ou menm ki konnen. Gras ki t ap fè. Egzakteman. M achte telefòn nan men nèg dyaspora yo, epi dèfwa m konn achte telefòn, sa m ap sèvi a, lè moun nan tcheke m li bezwen. Li vle pa m nan pou m ba li. Paske li di pa m nan, m gon jan m trete l. Paske m gen telefòn nan men m ki si kòmsi m pa sou sa. Ou p ap kenbe nenpòt tenten nan men w. Egzakteman. Si m pa sou sa, si m pa sou sa, telefòn nan ka fè yon 6 mwa nan men m, yon 7 mwa. Yon moun gen dwa bezwen achte yon telefòn nèf, li di e pa m nan pou m ba li, li di m etye WhatsApp ou ban mwen l. Ou wè sa m di w la? Men si m sou sa, m se nèg k ap fè 2 zan yon telefòn nan men m. M ta achte yon telefòn S4 pou 280 dola ameriken. M prèske fè 1 an 5 mwa ap itilize l. Lè m ap vann li, konbyen m vann li? 300, 300, 200, 220 dola ameriken m vann li. Sa vle di m pèdi 60 dola sou li. Sa vle di m achte l 280, m vann li 220. 220, m pèdi 60 dola sou li. Sa vle di tèlman kòmsi m jere telefòn mwen. Sa vle di efektivman, m di w la, e bras sa yo m te konn fè. Men pandan m t ap fè bras sa yo, prèske chak semèn, lè papa m vini Leyogàn oubyen kote l kwaze avè m Pòtoprens, fò l ban m yon 400 dola, fò l ban m yon 500 dola. Marenn mwen, li gen dwa di m, Dye, sa k gen la, kilè w ap vin Leyogàn? M di a, m ap vin tèl lè, ebyen sa k gen la, m kite yon 50 dola pou ou. Sa vle di bagay yo pa t mal pou ou pase sa. Yo pa t mal. Men zam sa yo te met bò tèt ou alò yo fè w vin Chili oubyen Non, m pa t gen zam. M pa t gen zam. Dayè m poko janm nèg ki pran prizon. E m ap toujou bat pou m mache dwat pou m pa pran prizon paske m pa renmen prizon. M poko pran l m pa renmen. Byen ke prizon e pa mache dwat sèlman ki ka fè w pran prizon. Non, kanmenm. Ou gen dwa te plis ke dwat epi w tonbe nan prizon. Sitou an Ayiti, nan peyi sa kote n sòti an. Donk, mwen sa fè m te poze w kesyon an, paske nou te panse ou ta pral ban nou plis, yon rezon plis espesifik. Non, pa gen rezon. De poukisa w te vin Chili. Ok, donk ou vin Chili nan ane 2000? 2016. 2016. M vin isit an novanm 2016. Novanm 2016. Donk 2016, ou t ap vin Chili, ou vle di si ke ou pa t konnen kijan, osea ou pa t gen Chili nan tèt ou, vle di gen kèk preparasyon petèt ke ou pa t fè tou pou te vin Chili an. Non, men sa k gen, bon, lè w pale an tèm de preparasyon, de kisa w vle pale? M ap pale w kòmsi pou te ka vin fè fas avèk sa w ta pral nouvèl, m te kapab di reyalite ke w ta pral vin viv ladann nan, e lang espanyòl lan tou, yon peyi ki pa t pale lang kote w sòti. E nou pa te swiv espanyòl lekòl, nou te toujou di nou pa pral konprann, alepòk tòg, rapè, yo pa nan zuzu, yo pa nan espanyòl, ok. Donk, kòman sa te ye pou ou nan premye jou yo, premye moman lè w debake nan lakou Chili? Monchè, jan m te di w la, m te di w sa, talè a m t ap pale avè w, nou potko nan live la. Depi lè m fèt, kòmsi lè m gen 4, 5, 6, 7 mwa, 8 mwa ap ale, papa m di, chyèt sa e pitit pa m, kòmsi pou tèlman l wè pandan m ti piti m gentan trè eveye. Sa vle di, m bay mwen, bay mwen update bro. Sa vle di lè m kòmanse vin gen laj, lè papa m gade l wè m lekòl, se bèl mwayèn k ap tonbe. M kwè m double, m kwè m double 2 fwa, m te double yon fwa jan 23. 2 fwa, m double 2 fwa jan 23. Apre 2 fwa, m pa janm double nan vi m ankò. Lekòl. Lè papa m gade l wè se bèl mwayèn k ap tonbe. Lè papa m gade l wè m antre nan klasik, se bèl mwayèn k ap tonbe. Malgre m ap jwe foutbòl pou lekòl la, se bèl mwayèn k ap tonbe. Donk sa vle di, depi kòmsi depi nan nesans mwen, misye te gentan kwè nan mwen. Donk sa vle di mwen menm m te sipoze ale odela. Ou wè sa m di w? Pou m kontinye toujou konvenk misye. Epi pou l toujou rete kwè nan mwen. Donk adaptasyon w nan lakou Chili, li pa t difisil. Li pa t difisil paske lè m tonbe isit an novanm 2016, m se youn nan nèg ki gen premye kanè m, sa yo rele cédula temporaria. Sa ki pou 1 an, m gen l sou 5 mwa. Bagay yo pa t difisil konsa tou a lepòk menm jan isi. Bagay yo pa t difisil, men lè w vini, lè w vini, ou pa vini kòmsi ou tou jwenn yon travay vre. Malgre mwen menm, egzakteman, malgre mwen menm depi lè m vini m ap mete may. M ap mete may paske jan m di w la m se yon nèg ki a may mwen. M kwè nan tèt mwen anpil. Donk lè m vin isi, m tonbe isi an, m tonbe isi, m ka di 8 novanm. Sa vle di m kwè m pran avyon 7. Sa vle di m rive isi 8 novanm. Lè m rive isi 8 novanm, detan pou mwad novanm fini, m gentan depoze, m gentan depoze pou, m gentan depoze pou kanè. Ou konprann? M gentan depoze pou kanè. Men ou te gen moun ki t ap resevwa w, ou te tonbe kay fanmi, kay zanmi. Monchè, m te gen, lè m ap vini, m gon sè m, m gon ti sè m ki te vini isi 2 mwa avan m. An oktòb. An oktòb, sa vle di, wè m di w m pa tande pale de Chili lontan. Li menm, li te gentan vini. Li menm, li te gentan vini, li te gon fanmi manman l isi. Li te gon fanmi manman l isi, li te gentan vin isi. Men mwen menm, lè pou m vin isi, m vin isi prèske a tout madanm mwen. Madanm mwen vini, madanm mwen vini, m kwè, 27 oktòb. Li vini 27 oktòb epi mwen menm m vini 7 novanm. Sa vle di e kòmsi m vini yon semèn dèyè l. Lè m vini, se lè m vini depi lè m anba, depi lè madanm mwen ap vini, sè m nan te kay moun li yo. Kounye a m di l bon, kounye a la nou menm pou l tou fè mwayen pou nou. Wè sa m di pou l tou fè mwayen pou nou, pou nou jwenn kay. Men lòt moun ki te regle bagay pa madanm mwen an, se te yon lòt moun pa nou ankò. Men misye li menm, li te gen nan espas li te ye a, te gen kay. Epi m tou pale avèk sè m nan, epi m fè fè kontak, epi depi lè m vini, m gentan gen yon chanm ki la. M gen yon chanm ki la, yo potko ban mwen l. Paske kay la se yon kay ki te an preparasyon. Frè ki te pral ban m chanm nan, frè ki te regle bagay kay la, se chanm, li ta pral pran yon lòt chanm pou l ban m chanm pa m nan. Se sa k fè depi lè m vin isi, m pa t tou desann nan chanm mwen. Ou konprann? Donk sa vle di bagay yo pa t vrèman difisil. Yo te difisil, men yo pa t vrèman difisil parapò avèk jan lè m vin isi m tann yon pakèt moun ap rele. Non, di Bondye mèsi kanmenm. Egzakteman, chak moun gen chans pa yo. N ap rete nan Boss Kami rapè, Boss Kami kounya la, apre tout pakou li fin fè nan an Ayiti, li ateri Chili, epi li kontinye kenbe menm liy nan. Kijan lè w rive Chili ou te jwenn game Chili a, game rap Chili a? Monchè, e lè m vin isi, jan m te jwenn game nan, e m te jwenn yon game, paske lè m te Ayiti m potko tande pale de game Chili a. San vou kache m potko tande pale de li. An 2016, m potko tande pale de li. Ou wè sa m di w? Men, se lè m vin isi, men gen anpil nèg ki te toujou ap di m, a gen rap dèyè a, gen rap dèyè a, men m potko janm gen chans tande yon mizik ki sot Chili. M potko janm gen chans tande yon mizik ki sot Chili, m pa pou ipokrizi. Alevwa pou videyo. Egzakteman, alevwa pou videyo. Lè m vin isi, m vini, m te gen yon patnè m ki rele Blacky G. Lè m vin isi, m te konn misye depi Ayiti epi n fè kontak, sa k gen, misye di m, a gen estidyo la, m di men depi gen estidyo n ap fè yon bagay. Epi efektivman vre lè m vin isi, m kwè m fè yon mizik sou 4 mwa. Mizik sa m fè l, li mikse 3 fwa. Li pa byen mikse, m pa sòti l. Ebyen pa t gen estidyo alepòk, nou pa t konnen. Te gen estidyo, nan estidyo yo te mennen m nan, Frè sa te ka travay, men petèt gen lè li te travay pou ekip li. Li gen lè, lè se ekip li, pou ekip li l ap travay, li fè bon bagay. Lè se pou yon lòt moun, li ba w, li ba w desann, li ba w sa l vle. Sans kanmenm, paske se travay pou lòt moun ki pou ba w bon repitasyon pou biznis ou ka. Frè m, a no jou gon pil nèg k ap fonksyone Chili la k pa renmen ay biznis. E sa k di w kote gen kou pa gen chèn, mwen gen talan m wè gen de seri de nèg ki gen isi. Ou wè sa m di w men malgre m ap travay nan MPSA toujou gen talan m wè de nèg gen se mwen ki te gen yo, m pa t ap travay a moun bro. M gen may dò. Ou konprann? Sa vle di lè m te vin isi, pou mwen kòmsi m potko wè. Nèg te konn toujou ap fè mizik, Lè m te fèk vin isi, premye kolabo m tande, se te, premye bagay m tande se te yon cypher. Se te yon cypher m te tande, m te wè, ki te gen Wachwazo, ou wè sa m di w la, ki te gen Wachwazo, ki te genyen, m kwè te gen Dikwas. Ou konprann? 4 pou 4 ladan tou. Èske se 4 pou 4? M pa kwè 4 pou 4 te nan sa. M kwè te gen 03. Te gen 03, te gen Daliwon. Men lè m te fèk tande mizik sa, san ipokrizi, depi lè m tande l, m pa t konn non nèg yo, m tande te gen Dikwas. Lè m tande misye, m di, shit, m di, misye rèd dò. Dikwas alò. Yeah. Apre sa, m te vin tande, èske pa, m pa t konn non misye ale bad kòmsi Daliwon. Men m pa t konnen. M kwè Daliwon te sou li tou. Men non moun te retni, se te Daliwon, se te Dikwas, se te 03, Dèflo tou. Lè m t ap tande l tou, m te wè Dèflo, m di, shit, m di, nèg sa yo rèd wi. Men tout lè sa, kòmsi nèg yo t ap eseye fè yon mouvman, men potko janm gen anyen. Paske pou mwen menm, anojou poko gen mouvman non, men. Paske n ap goumen, men anojou gon pakèt bagay ki manke. Kisa w wè k manke nan game, nan rap pou game chilyen an pete, jan yo konn abitye di l la? Sa m wè k manke nan game Chili a, paske gen anpil nèg, mwen m sonje tout lè m Ayiti m ap peye pou fè pwomosyon pou videyo m, men se pa paske mizik mwen pa t bèl, se pa paske videyo m pa t bèl, e pa paske m pa t gen talan tou. Men se sa l te ye, depi lakay nou yo aprann nou sa. Ou konprann sa m di w? Yo aprann nou lè n fè mizik la fò n pwomote l. Fò l mache, Si w pa pwomote l, li p ap bon. Men m wè nèg, m wè anpil moun isit, men podyab e pa fòt yo, yo inyoran bro. Ou konprann sa m di w? Non, n ap pale de rapè yo la. N ap pale de rapè. E pa moun. Ah ok, dirèkteman. Non, e menm jan rapè menm wi. M konn tande rapè k ap di, oh wi nèg la fè yon mizik l ap pwomote l, poukisa l oblije ap pwomote l? Si l te bon, se w ap peye, wi, w ap peye pou l bagay. Yo, men m toujou di nèg yo sa menn. Malere ka fè mizik, pòv pa ka fè mizik menn. Si w se pòv, mizik pa pou ou. Men si w se malere, ou ka fè mizik. Paske mizik se youn nan, m te kapab di nan liy kote ke depi w antre ladan l, ou ka gen plis difikilte pou w viv de li menm. Wi. Pa gen anpil moun, pa gen anpil rapè yo pase sa k ap viv de mizik sèlman. Egzakteman, egzakteman. Ou wè sa m di w? Men, penga kòmsi kankou jan, kiyès ki te di l? Se yon rapè Barikad ki te di l wi, penga w al kwè sa w ap fè a ke se yon pèt de tan li ye. Si e se pa yon, m kwè Cliff wi, swa Cliff oubyen Master Sound. Sa vle di nenpòt sa w ap antreprann, depi w santi w ka alèz ladan l, pa panse se yon pèt de tan li ye, paske w pa konn kilè l ap pote kichòy la pou ou. E fòk w al chache kichòy la tou. Egzakteman. Li p ap vin jwenn ou konsa, konsa. Donk, mwen menm sa m wè gen misye a manke, wè gen misye a, gen misye a menn, li manke atis vrèman vre. Paske on nèg ou ka toujou rapè, ou ka toujou on chantè, men ou pa atis. An palan de atis eskize m e tou di m non Bòs Kami gon jan l rive e nan Kiyès ou ye TV show depi talè a m te sipoze note sa e m wè son lòt bagay ou vini se look tout kote m gade w nèt se Bòs Kami ou tou idantifye w èske sa antre nan liy sa w ap pale la a? Se sa l ye, li antre ladan l tou paske se ou k pou vann tèt ou. Sa vle di, jodi a la, si m vini senp la, m met on djin konsa, epi m met on tèt djin ki menm koulè avè l. M pa gen anyen ki idantifye m. Se chak lè w ap di Bòs Kami nan cho a lon moun pral konnen. Men depi w ap gade cho a, w ap gentan wè Bòs Kami la. Sa a m vann tèt mwen. Sa vle di la wè cho sa la, menm si ta gon moun an End k ap gade l, ekriti sa l ap konnen l. E wè si l vle ban m view a, li ka tou di chèt, ban m al gade ekriti sa pou m wè. Epi l klike, li ka klike sou nenpòt platfòm epi lè l gade, l ap tann on son, l p ap konprann. Men view sa m jwenn li, view sa m jwenn li, m jwenn li nèt. Sa vle di, se la may la ye. Ou wè sa m di w? Sa vle di, gen, sa vle di, men jan m di w la, ou ka rapè, ou ka chantè, ou pa atis, paske atis la se on package li ye. Fòk ou ka vann tèt ou. Se on package li ye. Enben se sa k fè anpil nèg pa konnen. Men gen anpil nèg m wè k toujou ap kritike Top Legrand, k ap di l ap peye pou l woule nan televizyon, y ap kritike Bòs Kami, y ap peye pou woule nan televizyon. La w ap pale m de Still Domination, hein? An swa, yeah, an swa m ka di y ap kritike Still Domination. Men, nèg yo pa janm ale pi lwen pou yo wè travay Still Domination k ap, travay Still Domination ap fè a, se li k ka vann game nan. Pa bliye jodi a la si w pa gen 2 gwo paj k ap poste w, yo p ap wè w. Si w pa woule nan televizyon, yo p ap wè w. Se sa k game nan. Men imajine w Junior si m fè yon mizik, m voye l ba ou. Ou voye l bay kèk patnè w. Kèk patnè a voye l bay kèk patnè. Wi li pase, li rete sou WhatsApp sèlman. Men kounye a la, èske pandan l sou WhatsApp la gon nèg New York k ap wè m? Èske gon yon nèg Kanada k ap wè m? Èske gon nèg Lafrans k ap wè m? Èske gon nèg Ayiti k ap wè m? Lè Fantom ap pale de game nan la, l ap di l konn game Chili a. M bokou ladan li. Fantom wè m. Lè F-Net ap pale de Game Chili a, l wè m. Li yo wè kèk Li wè m, paske m te fè yon freestyle avèk Squadex. F-Net te pale de freestyle sa. Li wè m. Enben se travay sa yo pou n fè pou yo wè game nan. Ou konprann sa m di w? Steel Domination, tou pale nou non, nou site non Steel Domination nan, men kisa li ye menm? Se yon mouvman, se yon label? Li pa yon label. Steel Domination nan se yon ekip li ye. Se yon ekip li ye, se yon mouvman li ye. Yon ekip ki gen kiyès ladan l? Se yon ekip kòmsi ki genyen. Ki gen atis, tout atis ladan nan solo. Pa gen ankenn atis ki sou titèl oken atis. Tankou ki atis n ap pale? E Steel Domination li gen, li gen Top Legrand, li gen Boss Kami, li gen Moun Lisa, li gen Andy P. Ok. 4 atis sa yo, yo sanse. Egzakteman. Lè Steel Domination te kòmanse, li te gen mwen menm, Top Legrand, Moun Lisa. Nou 3. Kounye a nou pase a 5. Nou gen Blacky G, nou gen Andy P. Ok, ok. Sa vle di, non, si e Blacky G, Steel Domination ki sa l ye? Se yon mouvman l ye, Junior. Si m gen 200 moun ki konnen m. Top Legrand gen 200 moun ki konnen l. Moun Lisa gen 200 moun ki konnen l. Blacky G gen 200 moun ki konnen l. Andy P gen 200 moun ki konnen l. Sa gentan fè 1000 moun. Men si m sòti yon mizik, m sòti l, m ap gen 200 moun ki wè l. Paske, menm nèg ki nan menm mouvman avè w la, l p ap pataje pou ou. Si l pataje pou ou, li ka petèt konprann w ap pran fanatik li yo nan men l. Anpil fwa, eskize m, anpil fwa m toujou tande ap pale sa vrèman vre, de atis yo, sitou rapè yo, ki trè egoyis nan sans sa. Youn p ap pataje pou lòt, yo p ap broadcast. Sa k eksplike sa? Nenpòt nèg, kòmsi tout nèg ki te sou fowòm Chili avè m ka di w sa. M kwè m se atis ki pataje plis moun. M se atis ki pataje plis moun. M pa t ap chèche vizibilite paske m gen talan. M te gentan wè tout kout kreyon pou m fè pou m met tèt mwen deyò. Jodi a si non m ap chite site nan Chili, e pa moun ki mete m deyò, mwen ki met tèt mwen deyò. M met tèt mwen deyò avèk talan m epi kòb nan pòch mwen. Paske dèfwa gen yon pwojè k ap fèt, se 40 mil pèso pou bay. Pou pwojè a fèt, reyalize an swa, odyo, videyo. Ou konprann sa m di w? Se 60 mil ki pou bay. Men apa sa m fin ekri a, m gon kòb m bay nan pòch mwen. Men kòb m bay la e pou m met tèt mwen deyò. M pa bay li pou yon lòt nèg ki nan pwojè a. Men kisa k gen, nèg a toujou konnen si l pataje pou ou, w a pran fan li yo. Eben lè nou vin wè bagay yo e konsa l ye. Nou te gen Steel Domination ki te gen 3 moun. Bon, m bliye di w sa, Steel Domination gen Steevy Beat kounye a. Steevy Beat se yon beatmaker ki toujou ap atè a la. Egzakteman. Sa vle di, si reyèlman vre Junior, mwen menm m pataje mizik mwen l ap fè 200 moun. Lòt 4 moun ki nan ekip mwen, si yo l pataje, 1000 view m ap fè. Èske sa vle di nou just pran moun sa yo, 5 moun sa yo si nou pa met Steevy Beat antanke yon beatmaker, èske sa vle di nou just pran moun pou mete kòm gen atis nou pran 5 atis konsa konsa? Non, nou pa pran atis non, nou pran atis ki kwè nan atis yo. Oubyen se 5 ki pi bon yo ki ladann nan Steel Domination? Bon, nou pap di se 5 ki pi bon yo, men tout moun nan Steel Domination bon. Tout moun nan Steel Domination rèd. Nou pran atis ki sou sa, nou pran atis ki gen menm filozofi avè nou. Nou pran atis ki pap may pou l fè yon pwojè la, pou l reyalize pwojè a, odyo, imaj, pwomosyon, menm si pou, kòmsi li pa may pou l ta koute l yon 800 mil oubyen yon 900 mil pèso. Se atis sa yo ki nan Steel Domination. Sa vle di nèg ki kwè nan atis yo, nèg ki kwè nan vann tèt yo. Se moun sa yo ki gen nan Steel Domination. Si Steel Domination se te yon mouvman tankou jan w wè lòt yo te konn ap fè, nou t ap plen moun. Paske still gen moun ki antre nan Steel Domination. Pou w antre nan Steel Domination, fòk ou ka gon odyo, fòk ou ka gon videyo. Fòk ou ka pwomote l tou. Fòk ou prè pou depanse. Egzakteman. Sa vle di si w pa prè pou vann tèt, si w pa prè pou vann tèt, ou p ap ka nan Steel Domination. Èske aktyèlman la nou santi ke nan game Chili an, e bon, menm si m pa di Steel Domination, men m ap pale de ou menm, oubyen kèk lòt, ban m kèk ou panse e ki nan top nivel la nan game Chili an? Nan game Chili a? Mwen dwe nou 5. Eben, moun k ap wè, èske m ap jwenn 5? Èske, bon, si n ap jwenn tou. M pa kwè m ap jwenn 5 non. Ay men menm, pou mouvman m ap pale a, si w ap pran nèg, w ap jwenn 1000, men pou mouvman m ap pale, w ap jwenn 5. Non, non, m ap pale w tou de krèm rapè oubyen top, nèg ki rèd, k ap travay rèd, k ap byen travay. Men gen anpil nèg rèd ki pa travay tou. Men sa m di w. Gen anpil nèg rèd ki pa janm travay. Men èske nèg rèd sa k pa janm travay la, m pral site l? Non. E kòmsi w pa la. Ou la. Ou la ou pa la. Ou la. Ou pa la. Sous-entendu. Sa ka rive w ka wè yon nèg ki pa menm gen talan, y ap pale de li. Sa k fè sa? Paske l kwè nan tèt li. Pandan l pa gen talan. Li kwè nan tèt li, l ap vann tèt li. Eben egzakteman. Li kwè nan tèt li, l ap vann tèt li pandan l pa gen talan. Pou ou menm, 5 top Chili la, si y ap pale, ou pa ka pa site non moun sa yo. 5. 5? Ah. Pa gen 5. Ok, ban nou 3. E genyen, lè m te vin isi, Bisoufa te gen bèl ekout. Ou nan pase avè nou la ou nan lè w te? Non, lè m ap pale w nan moman la, men nan moman la pa gen moun monchè. E Still Domination li ye. Still Domination. Lè m di w Still Domination, se Top le Grand, Boss Kami, moun li sa Andy P. Nan game Chili an, ou di m se 3 moun sa yo, Boss Kami. Non, sa di nan moman la. E pa moman la non. M ka di depi 2019, 2020, asta kote m ap pale a la, depi w ap pale de game Chili a ou pa ka pa di Boss Kami, Top le Grand. Nou anlè an epi lòt yo nan lòt yo la tou. Yo la tou. Y ap vini. Sa di on nèg ki nan ekip mwen an, li pa la tou nou la. Èske se paske se patnè, Non, e pa paske li pa patnè. Fanmi, m pa konnen, gon lòt relasyon apa ki fè youn toujou ap sipòte. Paske nou ka Top le Grand tou, Top le Grand. Mwen kòmsi m ta di Top le Grand m ap pale la, e pa sipòte, e pa sipòte lòt non. M kwè nan nèg ki gen rèv. Ou wè sa m di w? L ap difisil si w pa gen rèv pou m zanmi w, bro. Anndan Chili m pa gen anpil zanmi non. Ou konprann sa m di w? L ap difisil si w pa gen rèv pou m avè w. Poukisa lè papa m te mete m nan fakilte, depi lakay mwen nèg konn ap di m Zizi, alepòk m antre nan fakilte bro, lè m p ap bliye fil dide a non, lè m fèk antre nan fakilte menm, lè m vini, se liv m genyen, se laptòp m genyen, gen nèg ki vin pa ka zanmi m ankò. E pa paske m pretansye, m zuzu non. Nèg sa yo pa nan liy mwen. Nèg sa yo la, èske m ka vin sot lekòl la la, m met laptòp mwen la, m met kaye m la, m pral chita yon nèg k ap bwè byè bò lari a? Negatif bro, sa pa liy pa m nan. Si kounye a m kite laptòp mwen m al chita a nèg sa bò lari a, e lè egzamen? M pral plen repriz. E se nèg sa li pral vin peye yon repriz pou mwen pou 50 dola. Non. Eben, se pa pou m sipòte Top Legrand non. M ap sipòte mouvman k ap fèt la. Ou konprann? Paske m ka di, nan dènye tan yo la, kòmsi nan 3 dènye ane yo la, Top Legrand se youn nan nèg ki bokou nan game Chili a la. Kit ou vle l ou pa dakò, li bokou. On nèg ou ka pa dakò l wi. Se sa yo rele aprann respekte kòmsi pwendvi pèsonèl yon moun. Opinyon pèsonèl. Egzakteman, ou ka pa dakò l. Men si w pa dakò l, ap gen moun k ap di w, yow, men si w pa dakò l ou fou baz. Paske mwen menm, lè m te Ayiti m te konn woule nan tele, men lè m fèk vin Chili m potko konn woule nan tele non. Ou wè sa m di w? M potko konn woule nan chele, nan, sorry, nan tele, men lè m vini la m jwenn Top Legrand ki fè Last Night, ki pede woule nan tout televizyon Ayiti. Top Legrand fè lòt pwojè, ki pede woule nan tout tele Ayiti. Top Legrand gen talan, m gen talan. Top Legrand gen kòb, m gen kòb. Ebyen sa Top Legrand ka fè a, m ka fè l. Menm jan tou jodi a la Andy P di yo, bon m gen talan, m gen kòb tou. Sa Top Legrand Boss Kami ka fè a, m ka fè l. Nou ka met ansanm tou epi pou nou Ebyen se ide a sa. Se ide a sa, se sa ki bay nesans avèk mouvman Still Domination nan. Jan m di w la, lè Top Legrand ap pase nan tele, menm lè m gen pwojè pa m di shit, m tcheke Top Legrand. Malgre Top Legrand se yon nèg m konn depi Ayiti, se pa la m vin konn Top Legrand, m konn Top Legrand depi an 2008. Lè m te gen gwoup mwen Anbiskad 54, m te gen yon mizik ki te rele Face to Face. E te konpayi Top Legrand ki te vin choute videyo mwen Leyogàn. Sa di pou yon nèg m vin konnen la. Ou wè sa m di w? Yeah. E, bon, fòk nou antre nan konklizyon an la pratikman, m te kapab di. Ban m fini non, ban m fini, m ap fini brèf, m p ap fè l long non. Sa vle di, lè m di w sa, lè m vin jwenn Top Legrand ap pase nan tele, m di, Top Legrand sa k gen, m bezwen koulwa, paske mwen menm se gen m ap fè. M p ap fè mizik pou gwoup WhatsApp. Paske si m di m ap vann tèt mwen, gwoup WhatsApp pa ka vann mwen. Epi l di m, Bòs Kami, men kòman bagay yo ye, men kòman bagay yo ye. Lè misye gade, kòm li te gentan konnen m deja tou, misye wè m se youn nan nèg ki gen menm filozofi avè l. Epi n ap frape ansanm. Met ansanm, n ap frape. Yo, san vou kache, menn. Anndan Chili depi egzistans game sa la, m se atis ki gen videyo ki fè pi gwo eksplwa wi, Ayiti. De ki mizik w ap pale la? Videyo mizik m genyen ki titre Moun sa yo a. Moun sa yo? Yeah, Moun sa yo. Wè, men ann tou pran ti poz pou n gad Moun sa yo epi pou n ka antre nan konklizyon an, sa w panse? Moun sa yo. Zanmi, an nou gade Moun sa yo de Boss Kami ki n ap fè yon bèl rale la, yon bèl pale, bon, m pa di pale anpil, men sinon, n ap fè yon bèl deba la ansanm avèk Boss Kami k ap eksplike nou kesyon rap lan li menm nan entegrasyon l nan rap lan. E sa ki plis enteresan toujou, se jan ke li wè rap Chili an, jan ke l wè mouvman an. Pa bliye Junior Selami ki la tou, se yon nèg ki ap travay lontan, ki pa rapè, men ki renmen mouvman e ki ap bay bakòp li ase lontan nan mouvman. Donk, se yon deba ki vrèman, vrèman enteresan pou nou menm. Donk, Moun sa yo, se youn nan klip ke Boss Kami di nou ki kraze Ayiti, ki tout kote. Nan moman m ap pale avè w la la, k ap woule chak jou. Pou nou al pwofite gade Moun sa yo, n ap tounen talè. Le grand prod video music baby. MG Records. dwat devan w lan pou fonse. Boss, boss, boss Kami! Evite, mwen di evite moun sa yo. Fòk nou evite moun sa yo. Yo pran pòz ke yo renmen n pandan se yo k ap toupizin. Yo fè n konprann ke yo nan klan pandan se yo k ap detwi n. Evite, mwen di evite moun sa yo. Fòk nou evite moun sa yo. Yo pran pòz ke yo renmen n pandan se yo k ap detwi n. Yo fè n konprann ke yo nan klan pandan se yo k ap toupizin. Fò nou pi may ke may pou nou gen kontwòl yo paske yo tout se trèt. Fò n mete je nan je n pou nou ka wè aklè yo pa menm gade nou tankou bèt. Yo pa panse pou nou, yo bliye si n se pèp, si nou bezwen lekòl, si n bezwen lopital, si nou bezwen travay, bezwen elektrisite, bezwen yon vi nòmal pou yo wè n kòm peyi. W ap wè depi yo eli, o wi yo gen plan pou nou. Distribisyon fèt a minwi pou fè n fè krim yo a midi. Mare sosis ak blan je vèt nan jòn pou yo ka souse nou. Depi w tande yo gen pouvwa tout kote nèt yo gen antèn. E nou menm ki nan radyo machann mikwo nou do peyi a. Sa k pa t gen espwa a jou pa gen gwo mezon sou do peyi a. Pouvwa opozisyon boujwa santi yo fin kraze peyi an. Pèp la sispann vote pou lajan fò n sispann vann nanm. Evite, mwen di evite moun sa yo. Fòk nou evite moun sa yo. Yo pran pòz ke yo renmen n pandan se yo k ap toupizin. Yo fè n konprann ke yo nan klan pandan se yo k ap detwi n. Evite, mwen di evite moun sa yo. Fòk nou evite moun sa yo. Yo pran pòz ke yo renmen n pandan se yo k ap detwi n. Yo fè n konprann ke yo nan klan pandan se yo k ap toupizin. Moun nan te mèt te bon zanmi w pou ou l toujou gon dènye kou. Kolòn maten zantray pita li pa pè blo pou on jwenn tou. Pito mwen genyen plis ènmi yon bon grenn zanmi vo 50 yo pa fidèl mefye de yo paske lavi a gon gwo pan. Veye tèt ou son konsèy y ap toujou la pou oryante w. Apre sa pi devan se yo ankò ki pral pyeje w. Tout se tòk, se realness, bèl swag pa vle di OG. W ap toujou wè m diferan, respè m se pou tout real batman. Respè pou God ki ban m kwayans entèlijans. Li toujou la pou l pwoteje m lè van dezesperans frape. Ou kwè nan byen, ou kwè nan mal, yo tou lè de gon konsekans. Gon wout kwochi, gon wout ki dwat, pa bliye gon jou repantans. Evite, mwen di evite moun sa yo. Fòk nou evite moun sa yo. Yo pran pòz ke yo renmen n pandan se yo k ap toupizin. Yo fè n konprann ke yo nan klan pandan se yo k ap detwi n. Evite, mwen di evite moun sa yo. Fòk nou evite moun sa yo. Yo pran pòz ke yo renmen n pandan se yo k ap detwi n. Yo fè n konprann ke yo nan klan pandan se yo k ap toupizin. Yeah! Doctor la Dreadlocks, Top Vandal, Biwo Transfè. My nigga Nano Brass, CJ Robbins, my nigga. My nigga John, Jug CD. Team Boss Kami! Waw, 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 moun sa yo, waw, Boss Kami men, e monchè, t ap di l talè a m pa t ko kwè non, men felisitasyon men. Felisitasyon men, yo, bèl mizik, bèl tèks, e bèl grafik men, yo, kot enspirasyon sa a sòti men? Monchè, mizik sa a se yon mizik m ekri nan 4 jou. Yon mizik m ekri nan 4 jou. M gen yon frè k annik fè beat la, li di m, yo, tande beat sa a pou wè l sanble avè w. M di misye, oh m fil li, m di men tèl koreksyon pou fè ladan l. Pou byen di w beat sa e pa yon beat m peye. Wè sa m di w? Men fò m bay misye kredi a tou, se CJ Robes ki fè beat sa. CJ, CJ. Yeah. Fò m ba w kredi a big man paske w travay pou sa. Malgre w pa t pwomote pwojè a, men m fè l rive kote m te vle a paske. Men CJ la, CJ, paske m ap pale avè w, ou pa ka fè bagay yo konsa CJ. Ou konprann? Yeah, sa vle di jan m di w la se yon mizik m ekri nan 4 jou. Se yon mizik m ekri nan 4, m ka di se yon mizik m fè nan 4 jou. Paske kisa k te ye? Lè m gade m wè kowona a, kowona a la, pil nèg bay, ay apre kowona pa t vrèman gen moun, pandan kowona pa gen nèg ki pwodui. Premye nèg ki fè yon pwojè k rele bout rap an karantèn se Top Legrand. Sa vle di depi ekip mwen start, depi gen yon nèg nan ekip la ki start, tout ekip la dwe start. Lè Top Legrand fè bout rap an karantèn, pandan l ap prepare yon lòt mizik, kwè k rele Se pa fòt mwen, epi m di men m ap fè yon bagay. M annik antre nan estidyo epi m fè moun sa yo. Ou konprann? M fè mizik sa, li pran m 4 jou pou m reyalize l, tout bagay nèt. Ekri l, mete vwa. Ou konprann? Paske m kwè se yon mizik, m kòmanse, depi lè misye voye beat la ban mwen, m fè refren an. M fè refren an, m kwè m pran 1 jou, Tèks sa m korije l a 2 zè di maten. E videyo a, kiyès ki choute videyo a? Videyo a se Ba Films ki fè l pou nou, yon chilyen. Ok. Sa pa reyalizasyon ayisyen. Malgre ou konnen gen ayisyen ki ka ba nou l rèd tou. N ap vin sou sa tou. Men nèg ki video maker isi yo, men nèg yo ap kraze. Nou pral pale sou sa, nou pral pale sou sa. Sa vle di, jan m di w la, se yon mizik m pran 4 jou pou m reyalize mizik sa, ekri l epi met vwa. Bon bagay, bon bagay. Nou t ap pale talè a de moun ou konsidere ki top nan game nan aktyèlman la, k ap travay. E men tou ban nou 3 moun tou non, si w t ap di kèt, nèg a kòve l ap fè, nou mèt bay sa vag. Kiyès yo t ap ye nan game kòve l ap fè? Banm wè. Nèg ki ap fè kòve yo kanpe rap lontan wi. Nèg k ap fè kòve yo kanpe rap lontan, yo pa ka pran kò non. M pa konnen men banm kiyès yo ye kanmenm, banm 3 nan yo. Ou gen lè pè pou yo pa rive sou ou. Non, yo tèlman kanpe lontan. Non, gen nèg ki mouri la, m pa pral retire l kote l ye a. Ok. Non monchè. E di site non nèg la se resisite. Alèz monchè. Bon sa m site non w ou anlè bro. Ay tout nèg pral dè. Wè jodi a la m site non la pim la w ap gade show a la. Ou pral jwenn nenpòt 100 oubyen 200 moun ki pral gade kiyès ki moun sa m site a. Sa vle di nèg sa yo ki ta sipoze bay vag la yo kanpe rap lontan. E te foli nèg yo te genyen. Ou konprann? E te foli. Paske nèg sa yo, se pa nèg ki te gen talan vre. Se nèg ki te wè moun ap fè, epi yo fè tou. Paske Simityè se youn nan nèg k al pran youn nan nèg sa ki vin mete nen a sou moun pandan l pa gen talan. Ah, ou konn de moun w ap pale a byen. M p ap site non, men Simityè konn moun m ap pale a. Ou konprann sa se youn nan yo, moun Simityè. Moun Simityè. Moun ou an se youn nan yo, moun ou t al pran, moun ou menm k ap al pran vin met sou moun nan la. Moun ou an se youn. On dezyèm, on dezyèm. Ban mwen. Èske on lòt mò, ban nou lòt mò ankò. Ah. Gen youn ki te nan ekip mwen tou wi. Gen youn ki te nan ekip mwen men l mouri lontan sa wi. Gade m bliye non. Misye te bandi nan fim nan? Wi misye te nan ekip mwen. Kòman misye rele ankò? Ah, m bliye non l. Ann rete sou moun k ap travay yo. Ann rete sou moun k ap travay yo. Jan m di w la la bro, game nan te ka bèl nan moman an la men. Game nan te ka bèl men. Video maker yo. Video maker yo men, nèg yo ap fè bagay yo lèd. Ou wè jodi a la, lè lòt moun ap di Chili pa gen atis, menm nèg sa yo tou yo gen dwa aplodi. Mwen pandan w di m video maker, premye non ki te nan tèt mwen, reyalizatè se Tèt Souke Graphic. Pale m de Tèt Souke Graphic, yon nèg ke anpil moun ap di ki fò, men anpil moun tou m tande k ap di men ki pa gen sans de responsablite, ki pa gen pwofesyonalis. Fò ti pale nou sou sa. Tèt Souke fò anpil bro. Wè lè m ap gade yon klip Tèt Souke, se kòmsi m t ap gade yon klip Reginald Georges fè. Ou wè sa m di w? Talan an li Egzakteman, valide. Talan an valide. Talan an se yon bagay asire pa gen asòti de la bro. Ou konprann sa m di w la? Men, mank de responsabilite vrèman vre menm vin fè, yeah, mank de responsabilite vin fè kòmsi talan an vin yon ti jan flou. Ou wè sa m di w la? Vin rann talan an yon ti jan. Lè w pale de mank de responsabilite, èske se yon nèg ki pa serye nan sans ke lè pou l ta remèt yon pwojè, yon videyo li p ap ba ou l, oubyen k ap pran kòb ki p ap travay? Èske m ka itilize pa serye? M p ap itilize sa. Paske avan tout bagay se respè l ye. M pa konn pè moun non, m gen respè pou moun. Dayè, depi kòb mwen nan men m, pa gen moun, m pa gen moun pou m pè pandan m bezwen sèvis la. Men n ap di, pou mwen menm, ou ka toujou gwo nèg, men w timoun. Ou ka toujou gwo kò, ou timoun. Ou ka toujou gen anpil laj, ou timoun. Ou wè sa m di w? Men petèt tou, se yon mank de matirite. Pèmèt mwen di ki fè Tèt Souke ap jere bagay yo konsa. Ou konprann? Men m p ap di twòp de Tèt Souke. Apa de talan w bro, sèlman degaje w mete plis prensip bro. Mete plis prensip. Lè w konnen w ap fonksyone a yon frè, ou wè sa m di w, ou gon travay pou fè pou frè a, ou mete may, ou fè l, ou reyalize l jan w dwe reyalize l la. W ap wè jounen jodi a la, game nan gon bè san videyo menn. Ou konprann? Mwen menm pèsonèlman, m gon videyo ki pral gen 2 zan. M gon videyo ki Tèt Souke pa disponib ankò oubyen moun pa vle rive sou li ba l fè travay ankò? Bon, Tèt Souke pa disponib paske Tèt Souke, m kwè l gen travay nan men l pou l remèt. Pou ekip mwen, Tèt Souke gen 2 videyo pou l bay. Li sipoze bay Lapide. Bòs Camille sipoze bay yon sèl mouvman twòp legan. Ou wè sa m di w? San m pa konnen si l gen lòt travay pou l bay moun. Ou konprann sa m di w? E se de pwojè ki la lontan, jan w ap pale a la. Pwojè prèske nan 2 zan. Gen pwojè ki gen 2 zan, si pa m nan pa nan 2 zan, nan 2 zan l prèske. Ou konprann? Li prèske. Donk mwen, mesaj m ap pote, mesye, ann fè game nan pi serye. Jan Fantom kòmanse pale de game Chili a, jan Efner pale de li, jan gen lòt nèg ki pale de li ankò, ou wè sa m di w, Bob Kay ou pale de li. Ann fè yon jan mesye pou n fè game nan bèl. Paske gen anpil nèg la ki gen volonte, e ki gen volonte, sorry, malgre gen anpil nèg tou k p ap regle anyen. Ou konprann? Malgre gen anpil nèg tou k p ap regle anyen. Men gen anpil nèg ki gen volonte mesye, ann avanse, ann wè si n a fè yon bèl game. Paske se meyè fason pou moun rekonèt game nan, aksepte game nan. Se fè bèl mizik, fè bèl videyo, pwomote. E pa fè yon mizik, ou wè sa m di w, ou fè li ou panse w Big Boss Cammy, bagay se sa ki enpòtan. Non, pa al wè Big Boss Cammy an. Ann wè w fè yon mizik, ou sipoze fè l pou 500 moun ka tande l, apa de moun ki nan kontak ou yo. Pou 2000 moun ka tande l apa de moun ki nan kontak ou yo. Objektif la se sa l ye, se sa k pou mennen game nan ale pi lwen bro. Ok. Bon bagay Bosca. W ap byen pale la e se sur moun yo ki anba live lan y ap bat bravo pou ou paske ou son nèg ki nan lojik ou yo ki klè, ki klè donk sa se a felisite epi ou gon fasilite ou gon langaj tou e kòmsi m ta di yon art de parler donk ki pale un peu plus de ou menm toujou. Se sa li se nèg ki t al lekòl. Se sa k fè m di w atis la se yon package li ye. Non, non, m pa p antre men m te di l oparavan atis la se yon package li ye bro. Ok, bon bagay. E nou pral fini men dosye Fantom nan e m te vle mande w pèsonèlman opinyon w sou sitiyasyon sa a e nou konnen atis Fantom e ke anpil, bon, m te kab di, anpil moun konsidere kòm papa rap kreyòl e nan mouvman Ayiti an. Ki ap pase yon, k ap viv de moman difisil, nou ka, èske n kapab di l konsa? Bon, kanmenm ki ap fè la une. Sou nenpòt fòm, tapajè ret tapajè. Tapajè, ok. Donk, e kisa w konprann de dosye an ki te pwograme pou ta jwe, selon anpil moun, pou de bandi, pou de chèf de gang, epi lapolis rive debake nan ri Nikola, fè entimidasyon, frape, moun pran bal, gen menm yon ti jèn DJ ki mouri, ki pran bal nan tèt. E ki jan w panse, ou konprann sitiyasyon k ap evolye Ayiti an? Monchè, jan m konprann sitiyasyon, nou pa gen peyi, si se pa Bondye ki di yon mo, nou p ap janm gen peyi. Se konsa m konprann li. Ou konprann? Nou pa gen peyi, nou p ap janm gen peyi. Men imajine w, si Leta vrèman vre ap fè travay li brother, ou pa ka al bloke yon atis ki pral jwe non. Son an, lè pwogram nan ap fèt, lè nèg yo pral jwe pa egzanp a minwi, e pa a minwi non yo fè ekspozisyon an non. Ekspozisyon se yon ekspozisyon ki fèt depi nevè, dizè nan maten. Men poukisa Leta pa bay lòd al kanpe son an? Depi son an kanpe, atis p ap ka jwe, kote w pral jwe? Kraze pwogram nan alò. Ebyen l kraze, egzakteman, depi w bloke son an pa gen pwogram ankò. Ou pa konprann? Oubyen òganizatè, moun k ap fè pwogram nan tou, si ta gon pwoblèm, se sou moun sa pou ta rive, jan w ap pale la. Bon, jan l ye deja, moun ki òganizatè yo menm ka di se pitit leta yo ye, se pitit sistèm nan yo ye. W ap di gwo pawòl la, w ap di gwo koze. Se pitit sistèm nan yo ye, yo viktim de sistèm nan. E menm jan men menm tou pandan m te nan geto a, m te pòtay Leyogàn nan premye site Louvèti bro. Si m pa t on nèg ki gen may, m te ka kenbe zam tou, paske se tout jounen nèg avèk zam. Men kote yo jwenn li? Èske malere gen kòb pou l achte zam? Pandan m isit la a, Junior, si m ta chwazi fè yon biznis, pou m gen yon zam, fò m gen kòb pou m achte l. Leta ap ban m otorizasyon pou m pote l, nòmal, nan yon liy ki dwat. Men Leta lakay nou, yo ba ou l pou pote l nan yon liy ki kwochi. Donk se leta ki bay zam nan. Se leta, men se pwoblèm leta li ye bro. Se leta, sektè prive, se yo k fè l. Sa di si jodi a la, ka gen ti Jan ou tande l se bandi, ka gen ti Pyè ou tande l se bandi. Kanmenm se sistèm nan k fè l. Sa di jounen jodi a la m pa kwè vrèman vre leta ta sipoze bay lòd pou yo bay atis pwoblèm. Leta ta sipoze bay lòd pou yo bay moun, oubyen kòm se pitit yo ye, rele yo pale avè yo pran zam nan nan men yo. Bon, jan w pale la bagay la anpil paske nan menm kesyon atis yo tou oubyen bay lòd oubyen entimidasyon an, donk pa bliye ke nan yon ti tan ki pa t twò twò lwen, alò ki nan jou ki sot pase yo tou, li te gen menm sitiyasyon sa ki te repete kote ke te gen yon chèf de gang tou ki te fè yon kontra avèk Arly Larivière, New Look pou t al jwe. E pwogram nan ta rive fèt kanmenm, Arly t al jwe apre tout kritik, tout pale anpil, men pa t gen yon leta ki t al sou Arly. Donk, ki jan w konprann menm stil moun yo, 2 pwogram, yon atis diferan, 2 atis diferan alò, youn yo pa ba l pwoblèm, li al jwe san pwoblèm, pa gen okenn repèkisyon negatif, lòt la li menm, menm jwe yo pa gentan kite l al jwe, epi sa pase konsa. Mwen kòman m konprann? Jan m konprann li, petèt premye pwogram nan ki te fèt la, Leta te gen dwa dakò l. Paske pa bliye, tout moun, pou tout moun sa yo n ap di la, san n pa bezwen site non yo, yo konnen. Tout moun sa yo, nou ka di yo se viktim sistèm nan, yo se pitit sistèm nan, yo se pitit moun k ap dirije a. Ou wè sa m di w la? Men sa ka rive, ou konn gen de, yon papa konn gen de pitit. Epi li gen youn li pi tolere ke lòt wi. Li gen dwa genyen de, sa k pi piti a li ba l lòd pou l fè sa l vle epi sa k pi gran li pa ba l lòd pou l fè sa l vle. Egzakteman. Donk sa ka rive premye pwogram nan, Leta te dakò l. Li te dakò l epi l fèt san pwoblèm. Men dezyèm pwogram sa, Leta pa t dakò l. Sa petèt dezyèm pwogram nan, dezyèm pitit sa te gen dwa se yon pitit diskisyon. Wi, men si m ale nan lojik sa w ap ban m nan la a, men donk, e pwoblèm nan se avèk pitit la pou l ta genyen, se pa avèk. Egzakteman. Se kòmsi m ta di w se yon timoun, papa a kite, li gen 2 timoun, si m ap pran menm egzanp avè w lan, Donk, premye timoun nan li kite l jwe, sòti al jwe ak tout zanmi l, fè sa l vle. Dezyèm nan, li pa kite l sòti, li ba l plis ti restriksyon. Enben, sa ka rive. Donk, kounye a la, si timoun sa pral sòti al jwe, oke, donk, se pa zanmi an pou leta bay, kòmsi pou papa vin bay pwoblèm. Alèz, se pitit ou a, se pitit ou a pou ta bay pwoblèm. Vwala. Enben, se yon lojik konsa li ye. Nan ka sa la, se moun. Antoulèka, tout nèg yo konnen, bon, Fantom se yon nèg ki ne tapajè, k ap mouri jan l ye a. E men m p ap ba w manti, m renmen pèsonaj la paske mwen m se yon nèg konsa m ye tou, m tou dirèk Junior. M dirèk anpil. Ou gen dwa fè m yon bagay la, depi w te fè m ni, m t ap byen fonksyone avè w, ou gen dwa vin la devan 10 moun ou ban m lamen, m di w m p ap pran l nan men w. Non m p ap pran lamen nan men w, m p ap pran lamen nan men w ankò. Apati de jodi a ou pa zanmi m devan tout moun, m tou di w sa. Ou wè sa m di w? Sa vle di menn tout sa. Se kesyon de tanperaman. Tanperaman li ye. Men tout sa n ap konfwonte jodi a la brother, se leta k koz. Se leta k p ap fè travay li. Ou pa konprann? Se leta k p ap fè travay li. Sa vle di jounen jodi a la se yon nèg se atis ou chwazi bay pwoblèm. Yo. Yo pèdi tèt yo. Pwoblèm nan, pwoblèm nan anpil. Yo pèdi tèt yo. Men imajine w, pandansetan nèg la se atis li ye, ou pa vle l al pran mikwo. Pa vre? Pou l al fè kòb li. Men si l pran yon zam, li fè lari a, w ap arete l. W ap pase l nan televizyon. Pandan chaje lòt nèg k ap vòlè, ki pa sanble avè nou. Men w p ap pran yo pou pase nan televizyon. Non, bon, bagay la, li vrèman anpil. Bon, mwen menm, e, si, kisa m te kapab di nan dosye sa, paske, m panse tout moun gen yon mo a dire, e, byen ke m pa t gentan fè lòt live avan, oparavan, men m ap tou pwofite espas lan pou m tou di l. Tout moun konnen mwen menm pozisyon m oubyen konsepsyon m fas avèk Fantom, prensipalman atis, bon, atis lan m pa gen okenn pwoblèm avè l, tout moun klè nan sa, men pèsonaj lan, m pa gen pwoblèm avèk dirèk lan tou, men kote m gen pwoblèm nan se nan pati vilgè la. Donk, m panse ke Fantom, m toujou ap di l, dèfwa fò l pa konfonn ale klè a yon moun, di l yon bagay dirèk avèk itilize yon langaj ki malsen, de pwopo obsèn pou ka santi, pou ka fè santi ke sa ke ou menm ou vle fè pase a. Donk mesaj lan, m pa janm apiye l nan sans sa a. E se pa paske, eskize wi, e se pa paske mwen pa konn apiye Fantom nan sans sa a, pou jounen jodi an la a, si ke sa ke li menm li ap sibi an, ebyen pou m ta pa aplodi l. Malerezman, gen moun ki ap aplodi l, ay Fantom e vòlè parèy yo, m pa gen pwoblèm nou di nenpòt bagay, W ap jwenn sa, w ap jwenn sa. W ap toujou jwenn sa. Paske fòk gen moun ki renmen, fòk gen moun ki rayi. An reyalite, an tout lojik, e pou yon pwogram, m te di l nan ka Ale Larivyè lan, se pa Ale Larivyè pou moun yo t ap kritike, paske se djòb li, se biznis li, se travay li, se kòman fè yon chèf de gang gen posiblite pou l mete pwodiksyon l, m te sonje e Chris Prodz nan ka Ale Larivyè lan, men kounye a se yon kesyon de kòman frè la, bon nou tout konnen, nou tout konn non yo, donk ki t ap selebre anivèsè l epi yo fè pwodiksyon yo, pou fè jan de pwogram sa yo jeneralman fòk ou gon aksè, fò lameri, komin pa konnen bò dè aksè, e sa vle di se pa moun ki pral jwe an, E li fasil pou nou kritike atis yo, li fasil pou nou di yo pa gen moral, e yo pa ka pral jwe ak kòb kidnaping, kòb gang, men kòman fè gang nan li menm, li gen posiblite pou l ap fè pwogram li jiskaske li mete l sou tout lèzond, ap envite moun. Sou tout rezo ap envite moun. E nou konnen, nou pa al dèyè yo pito, nou pa al kanpe yo pito nan sa ke y ap fè an, se atis yo. Donk sa a, se yon demagoji total ke mwen menm mwen pa antre nan lojik la. E live e Bòs Kami li ye wi, e pa mwen. N ap vin avèk Bòs Kami. E Bòs Kami, lè a rive sou nou e fòk nou mete fen. Ban m di yon dènye pawòl tou Junior sou menm koze e pwogram nan. Mwen menm, m pa gen pwoblèm avè nèg k ap fè pwogram yo tou non. M pa gen pwoblèm a moun ki pral jwe a, m pa gen pwoblèm a nèg ki pral fè pwogram yo. Paske nèg k ap fè pwogram yo, jan n ap di a, se nèg sa yo k fè yo konsa. Jodi a lè w ka pa gen yon ti fanm ou, se petèt pouch ou ba li, se petèt lòt moun nan fanm ou ki aletranje ki ba l pouch. Apa de sa, mwen menm m te ka gen yon ti kouzen m nan pozisyon sa. Menm ou te ka gen yon ti frè w, m te ka gen yon ti frè m tou. Men sa ka rive, pandan m te nan geto a, ti frè m nan ka toujou ap gade, li wè liy pa m nan. Li wè liy pa m nan, sa vle di, si m pa gen yon tenis, m pito mache a boyo. Ou konprann sa m di w? Si m pa gen boyo tou, m ap chèche 2 po kokoye tankou jan granmoun yo konn fè a. M fè lasèt pou yo, m mete l anba pla pye m pou m mache. Egzakteman. Donk m pa pral dèyè yon tenis ki pa pou mwen. Enben menm jan nou tout te ka, nenpòt nèg te ka sibi sa nèg sa yo ap sibi la. Donk mwen m pa gen pwoblèm avè yo. Men m gen pwoblèm avèk Leta. M gen pwoblèm a nèg k ap bay nèg yo zam nan, k ap fè tiye frè n. Lè nou pale de Leta, menm nou menm nou antre nan Leta, paske Leta se nou tout, sinon ann di pito responsab yo, nèg ki nèg k ap fè lwa yo. Ok, nèg k ap fè lwa yo, nèg ki responsab yo. Ou wè sa m di w? Se yo menm ki koz sa. Ou konprann? Ou te gen dwa nan geto a tou epi Junior yo parèt yo ba w zam, lè e sa e de chwa w ye. Se oubyen w pa dakò pran l ou di wi m ap pran l, epi demen maten y ap chèche w yo pa wè w, ou gentan lage andeyò, paske w vle toujou ret pwòp. Ou konprann? Ou vle toujou ret pwòp. Mwen menm tou m ka toujou vle ret pwòp. Yo di y ap ban mwen, m di oke, n a pote l mwen nan nwit lan. Epi lè y ap chèche m, m gentan pran yon machin pou 50 goud, m lage Sa pral mande tou kounye a pou w abandone tout vi w, tout kote w te ye, tout sa w te konn fè. E w riske vi w tou, otomatikman ou refize, ou vin ènmi. Egzakteman. Enben e pa san rezon w ap wè gen anpil nèg ki te nan mouvman wòl, dwòl, ki epapiye nan yon pakèt lòt kote, baz. Men yo ale. Dèfwa lè yo te fèk aksepte a, e pa paske yo te vle non. E paske yo te sou, yo te sibi yon presyon. Gen lòt tou se paske yo vin pa gen asòti de la, yo te gentan aksepte, yo wè yo oblije fè l. Sèl grenn soulye, epi Sa vle di jodi a la mwen menm, e menm jan w tande Bob Caro te di a, si mwen menm m te gentan on top yo te rele m pou m al jwe, m ta pral jwe tou e kòb mwen m pral fè, m pa gen pwoblèm avè yo. Ou pa konprann sa m di w? M pa t ap gen pwoblèm avè yo tou. Men kounya la, si m se yon nèg kòmsi ki petèt m ka pè, kòmsi si gen deblozay pou pa dis pou pa dat. M te gen yon nèg, ann fè l kout, m gen yon nèg ki te mennen m al jwe foutbòl Pele Simon. M fin bat 2 a 1. Nou kalifye pou semi final. Lè yo rele m, m pa tounen non. Paske nèg la pa t janm di m pou ki moun l ap mennen m al jwe. Misye di m l ap mennen m al jwe, koz m konn mennen l al jwe tou. Mennen l al jwe Jakmèl, mennen l al jwe Leyogàn. Misye mennen m, misye di m nan Pele. Lè misye mennen m nan Pele, l pa di m pou kiyès. Lè m rive m wè e pou nèg a zam m ap jwe, nèg ki pi piti pase m gen zam. M antre, si m te ka sòti pou m pa t jwe, m ta prale. Men kòm m gentan la, m di m fò m vin jwe. M bat 2 a 1. Lè misye rele m pou semi final la, m pa tounen. E jou m sot jwe a tounen, yo ban m 500 dola ameriken. Misye rele m di l m pa prale baz. E menm sa tou, sa ka rive si m te gentan on top, m te gen dwa pa al nan pwogram nan tou. Men, m p ap kritike nèg k ap fè pwogram nan, m ap ti, m ap kritike nèg k ap dirije peyi yo. Ou konprann sa m di w? Se yo k pa gen volonte. M dakò avè w konplètman 100 pou 100. Bòs Kami, yon moun ki ta renmen swiv Bòs Kami, ki ta renmen konn tout aktyalite sou Bòs Kami, sa k ap pase l, pwojè l, eksetera. Èske Bòs Kami gen yon manadjè? Èske Bòs Kami gen yon staff k ap jere l? Kiyès, kòman yo ka kontakte Bòs Kami? Kote yo ka swiv Bòs Kami? Wi, m gon staff k ap jere m. Staff pa m nan pa gen anpil moun. Ou konprann sa m di w? Staff pa m nan pa gen anpil moun. E si yon moun bezwen m, w ap ka jwenn mwen fasil. Ou konprann? Men si yon moun bezwen swiv mwen tou, si w tcheke sou Instagram, w ap tcheke Boss Boss Kami. Boss Boss Kami. Ou konprann sa m di w? Boss de Boss. BOSS BOSS KAMI. Boss Kami, w ap jwenn mwen sou IG, Instagram. Konsa tou, w ap tcheke Boss Boss Kami. W ap jwenn mwen sou YouTube. Ou wè sa m di w? W ap tcheke Kami Officiel Boss, w ap jwenn mwen sou Facebook. Ou konprann sa m di w? W ap tcheke Boss Boss Kami, w ap jwenn mwen sou Twitter. Ou konprann sa m di w la? Epi pou yon nimewo de kontak tou, nou ka fè 965 15 45 46. 965 15 45 46. Nimewo nou wè nan ekran aktyèlman la a, se nimewo sa a, epi depi w bezwen Bòs Kami, pa ezite rele Bòs Kami san pwoblèm. Bon, m pa konn si se li w ap jwenn oubyen si se w ap jwenn moun ki pou ba w sèvis la. W ap jwenn moun ki pou ba w sèvis. Bòs Kami, pou nou. kontinye pou nou fini tou, e pwojè Bòs Kami, èske Bòs Kami gon pwojè la ki soon, ke moun pral kapab jwenn pou yo enjoy yo? Èske Bòs Kami ap travay sou yon albòm, sou yon feat, sou kisa Bòs Kami la ki okipe lespri l nan moman an? Non, si e pou pwojè n gen, nou pa gon grenn non, gen plizyè pwojè soon. Paske m ta sipoze samdi si Dye ve m sipoze al gade yon lokal la pou m tounen e videyo dènye mizik m gen ki se Boss Kami and Friends kolabo a ki se Kwè nan God la. Se yon mizik espirityèl li ye. Ou konprann se yon mizik m ka di ki gen Still Domination sou li. Pami nèg Still Domination yo sèlman Andy Pick pa sou li. Ou konprann sa m di w? Nou gen pwojè sa la, nou gen videyo a la ki sipoze lage soon. Epi m gen M ateri tou, se yon pwojè, se yon drill li ye. Ou konprann? Se yon drill li ye, menm jan w wè dènye vibe e Pop Smoke la. Se yon drill li ye. Epi mizik sa titre M ateri. Donk se yon mizik m ap travay sou videyo a la pou m wè si m ta lage pwojè a ak tout videyo. Men Bòs Kami li plis sou lage grenn mizik pa grenn mizik, li pa gen foli, li pa gen pwojè alò fè yon albòm oubyen yon mixtape, nan pa gen bagay sa. Bon, si e ta pou albòm, m t ap di m prèske gen mizik pou m fè yon albòm la. Ou konprann, paske m se youn nan nèg ki pwodui anpil. Men w ap lage yo grenn pa grenn. M ap lage grenn pa grenn paske m pa twò kwè nan albòm nan. Nèg ki pase de prezantasyon, nèg ki goumen, nèg yo aksepte fè albòm, li pa pase. Ok. Ou konprann? Ba yo pa gen chans. Se travay vann tèt ou. Mwen m plis kwè nan grenn mizik lan, grenn videyo a. Se filozofi pa m nan sa. Kisa Bòs Kami espere pou game Chili an patikilyèman e pou tèt ou alò, ki bò w wè w nan 3 zan, nan 5 an? Monchè, nan 2 zan ankò, nan 2 zan ankò, jan l deja ye, sa vle di game nan la e nou k gen kontwòl li. Konprann? Se Bòs Kami ki gen kontwòl li, se Top Legrand ki gen kontwòl li, se Andy P ki gen kontwòl li. Ou wè sa m di w? Gen kèk lòt nèg tou ki gen kontwòl li, paske gen nan lòt nèg yo m konn wè kòmsi m konn wè gwo paj poste yo, m konn wè y ap pase nan televizyon. Ou wè sa m di w la? Men, nan 2 zan ankò, mwen menm m wè yon Bòs Kami, m wè yon Bòs Kami, e Etazini ta sipoze ap pale de mwen, ou wè sa m di w? Medya Ayiti ta sipoze ap pale de mwen nan 2 zan ankò. Ou konprann? Nèg ki konn ap fè stil sou mwen pandan m ap ba l kòb pou l poste m, nan 2 zan ankò li ta sipoze ap poste m gratis. Gen tout sa nan game nan. Genyen l monchè, genyen l. Nan paj ki on top yo. Genyen l nan paj ki on top yo. W ap peye Ou konn ap peye nèg la, w ap fè stil menn. Men lè konsa lè m ap gade nan bon game Ayiti a, m t ap vire a nèg nan baz ou, ou t ap poste m. Ou konprann? Ou t ap poste m. E donk se paske w lwen oubyen. Egzakteman, e konsa l ye. Paske dèfwa nèg la konn pran kòb la nan men w, nèg la di w l ap poste w, l konn fè nenpòt 2, 3 jou l pa janm poste w. E si m ba w kòb la a midi Junior, avan jounen an fini ou sipoze poste m. Ou p ap di m konsa, ou p ap di m, dèfwa ou konn sa nèg la konn di w, li di w a, m ap poste w pandan jounen an men m te gen kèk travay nan men m pou m fè. Pandan jounen an, kiyès ou konnen a pral poste? Li pral poste ou di Woodboy. Èske ou di Woodboy peye w? Hein? Li pral poste Baky, li pral poste Trouble. Èske yo peye w? Moun ki pase deja. Hein, moun ki pase deja. Moun sa yo pa peye w, se mwen ki peye w, se mwen ki sipoze alonè. Se lè w fin poste m ou ta sipoze poste nèg sa yo paske m peye w, kounye w ap travay avè m. Pou wè sa m di w la, gen tout sa. Nan 2 zan ankò, nèg k ap fè stil la k pa vle poste m jodi a, e pa mwen k ap rele w pou poste m, fò w al dèyè mizik mwen pou poste l. Li gratis. Ou konprann? E se pa mwen k pral rele w tou non, m ap travay pou sa. Dayè m kwè nan talan m, m kwè nan kòb nan pòch mwen. Bòs Kami, yon dènye mo, yon m pa konnen, yon dènye mo a fanatik ou yo k ap gade w la, moun ki t ap met dife, ki t ap kòmante. Pa gon dènye mo non, men dènye mo pa m nan e lè m pa la. Men toutan m la plen mo. Nou nan cho a la, nan cho a la. Toutan m la plen mo. Nou fini avèk cho a. Monchè, sa m ap di menn, e konsèy pa m pou game Chili a, m konnen game Chili a gen anpil nèg ki kapab. Ou wè sa m di w? M pa bezwen site non. Men gen anpil nèg ki kapab. Nèg ki kapab yo ann fè efò mesye, leve nivo a. Leve nivo a, m te ba nou konsèy la deja, se fè bèl mizik, fè bèl videyo epi pwomote. Pa gen anyen. Sa vle di, mizik epòk pou t ap fè mizik pou ti fanm nan l fini. Ou wè sa m di w? Dayè mwen menm, m se yon nèg ki, m fin vann, m fin achte. Kote m ye a la, m p ap fè mizik pou sa yo ankò. M p ap fè mizik pou showbiz, men m ap fè mizik pou m fè kòb. Ou konprann sa m di w? M ap fè mizik pou m fè kòb menn. Donk, mesye, ann pran konsyans, ann wè kòman n ka mete game nan anlè. Nèg k ap fè yo, nèg k ap reyalize odyo yo, mesye, met granmoun sou nou. Afè n ap pran 4, 5 mwa avèk yon odyo pou n bay li, Ann evite sa. Nèg k ap fè videyo, nèg k ap pran 2, 3 zan yon videyo pou n ba li mesye, ann jere sa. Toutan gen plis videyo fè plis kòb. Ou pa t konn sa? Toutan gen plis videyo fè plis kòb. Ebyen si toutan gen plis videyo ou fè plis kòb, poukisa ou pa vle travay? Humm poukisa w oblije kite parès la ap pote w? Antouleka frè met granmoun sou ou menn, nou bezwen videyo nan men w. Konprann? Epi tout moun ki t anba live la m kontan wè sa m di nou m kontan pou sipò nou e m panse jodi a la se premye e pa dènye fwa tou wè sa m di nou m panse n ap jwenn mwen la pou yon lòt Kiyès TV Show ki pi rèd ki pi bèl Ou wè sa m di w? Lè sa m ap bat pou m gentan gen dezyèm. Pou m ta vin la sou Lè vole m ap vole. Non lè sa n ap gen, n ap gen anlè a, n ap gen kote pou rate yo tou. San pwoblèm. Epi, e m ap big up kèk moun ki vrèman enpòtan pou nou. Ou wè sa m di w? M ap big up kèk moun ki vrèman enpòtan pou nou. Ou konprann sa m di nou? M ap big up madanm mwen ki se Wisdaline Douya. Ou konprann sa m di w? Nou pa gentan pale non bro. Moun ki, moun, ou wè sa m di w? Nou pa gentan pale non, men menm santi pa gen twòp gwo koze, paske sinon ou pa t ap alèz konsa pou ap. Donk lòt bagay ankò tou, m ap big up 2 pitit mwen yo ki renmen m anpil. Nèg sa yo pa ka viv san mwen. Epi apre m fin salye fanmi an, m pral salye moun ki pi enpòtan yo la. Moun ki enpòtan ki vin dèyè fanmi an. Ou konprann, m ap big up Top Fandal Bureau Transfert, m ap big up Doktè la Dreadlocks, Ou wè sa m di w nèg sa yo ki kanpe avè nou k ap fè yon lòt travay avè nou, nèg yo kwè nan pèsonaj la, yo kwè nan atis la, yo kwè nan moun nou ye a. Mesye m felisite nou, travay la pa fasil. M panse kanmenm moun n ap sipòte yo demen si Dye ve kanmenm nou gen pou n fyè de yo. Paske moun n ap sipòte yo nou pa fè move chwa. Nou pa kreten menm non mesye, nou fè chwa nèg ki pi bon yo wi. Ah, ou tou di l wi la. Lè yo fè chwa moun ki pi bon yo wi, Junior men. E m ap big up Team Boss Camille tou, ou wè sa m di w, m ap big up Extra Show Rap Kreyòl, m ap big up Extra Show, ou konn sa m di w ki gon show move menm jan ak Kiyès ou ye TV Show, ou wè sa m di w, dènye an la, nou met rekò, ou wè sa m di w la, se yon bagay konsa. Sa vle di rekò n met atè a la e sèl Kiyès TV Show k ka met yon rekò ki pi wo ke sa. Pa gen manti nan sa. Ou konprann, m ap big up e Radio Alliance Inter tou k ap fè yon bèl travay nan kominote a. E m ap big up Lil Vens. Bon, nou konn sa l ye, si m ta pran site moun, nou t ap site twòp moun. Nwit la, Anfen, m ka di, jodi a m te kontan avè nou. Jan m di nou an, n ap jwenn yon lòt Bòs Kami pou yon lòt ti, yon lòt Kiyès TV Show ki pi rèd ke sa. M renmen nou, m kwè nan nou. Al sou YouTube, tape Bòs, Bòs Kami, tande mizik mwen yo, pataje l. Nou konnen san nou menm fanatik, pa gen atis. Si m manti, demanti m. Ebyen, jodi a la, e konsa m mete tèm nan la, m pa mete yon dènye mo non, tankou jan Junior te di a, m mete yon pil mo. Ay, jodi a e pa dènye jou m. Bon bagay, bon bagay Bòs Kami men, monchè, sa fè nou anpil plezi, nou pase yon trè trè bèl moman ansanm, e m sur ke zanmi yo, fanatik yo, fanatik 4 sou tab la jenès, fanatik Kiyès ou ye TV Show, fanatik Bòs Kami, Team, e, kòman, Still Domination, tout moun nèt te satisfè, moun k ap sipòte yo, ebyen, se sur ke yo fyè de chwa ke yo fè an, y ap sèvi avèk yon bon moun, yon moun ki gen talan, yon moun ki konn vann tèt li, ki respekte moun, ki gen kapasite. Donk, yon package byen fèt. Donk, se konsa tou nou menm nan Kiyès ou ye TV Show, n ap di mèsi a tout moun, paske san nou menm ki la a, nou pa t ap kapab kanpe la pou nou ap pale, pou nou ap fè show lan. Depi nan kòmansman jiska jounen jodi an, nou jwenn sipò yon pakèt moun. Bon, si m al pran site tou, m pa konn si m gen plis ke ton, ke Bòs Kami, men nou konnen n gen anpil, donk se sa k fè n ap jis rezime, e sèlman m kapab di mèsi avèk manmi m, papi m cheri, ke m pa janm pa site, paske se moun sa yo ki te kanpe avè m depi lè mwen bebe, ki soufri avè m, ki grandi avè m, ki mete m la jounen jodi an, epi tou, m pa ka pa di yon moun tankou aktris Tacha, Taïna Louis, ki se, m te ka di bra dwat mwen, teknisyen k ap sou tab lajenès, moun k ap ban nou tout bèl imaj sa yo nou wè a, tout tranzisyon, tout bagay nèt, se li k sou konsòl lan, e li k ap jere nou. Donk se yon moun ki toujou la nan bon, nan move moman, ansanm avèk nou, nan tout aktivite ke nou regle, pase nan 4 sou tab, sòti nan Oro Production, pran tout lòt kalite bagay ke nou fè, ebyen se moun sa ki toujou la ansanm avèk nou. Epi tou, ou menm fanatik, zanmi, ki toujou anba live yo, ki toujou ap di Junior bon bagay, felisitasyon, chanje sa, si m te ou menm m t ap fè l, bay ti konsèy, donk sa li toujou fè nou plezi. Marenn mwen depi Etazini tou, Popol, m pa ka pa salye w, li toujou ap plenyen, m pa janm salye li prèske anba live yo, e l toujou la, li toujou la, donk cheri, mèsi anpil, mèsi anpil a tout moun ki te la. Non, gwo marenn move, move cheri. Ou di l pi move ke pa m nan? Bon, m pa ka di w. Men, Anayala, se moun ki toujou la ansanm avèk nou. Mon Moz, Dread Guy, anpil love pou nou. Mezanmi, se te Kiyès ou ye TV Show, Junior Selami, nou konnen deja. Pase yon trè bòn nwit. Mèsi pou tout sipò. Mèsi. Randevou an li kase pou lòt wikenn, nan yon lòt show, move move menm jan ankò. Tchaw. Much love.